antere. Sa k fè lakay ap jemi, se paske nèg nan peyi m soufri yon sèl maladi, fò l prezidan Dayiti. N ap sèmante 77 fwa 7 fwa pou wè lakou lakay, mwen pa konn anba lakay, ayayay. Ou pa pwason pou ke w t al antre nan nas, ou pa menm gen bon kè, poukisa w al jwe pokè, ayayay. N ap sèmante 77 fwa 7 fwa pou wè lakou lakay, mwen pa konn anba lakay, ayayay. Ou te konprann se fo. Ou te konprann se fo. Ou pa t sou teren foutbòl, ou t ap rele choute gòl. Jodi a yo ba w kontwòl, tout sa w bay se bèl pawòl. Moun yo di bay kou bliye, men pote mak chonje. Byen swe fè nèg danse, poutan s on manje ranje. Intervalle, Intervalle, la mondiale, la mondiale, la mondiale. 77 fwa 7 fwa, ou wè lakou lakay, mwen pa konn anba lakay, ayayay. Ou pa pwason, pou ke w t al antre nan nas, ou pa menm gen bon kè, poukisa w al jwe pokè, ayayay. N ap sèmante 70. Peyi lakay. Anba lakay. Mennen koulèv la lekòl, men fè l chita s on lòt. Jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou a l pouri. Byen konte mal kalkile, devan yon reyalite. Gad jan w pa ka delivre, ou mande zèl pou vole. N ap sèmante 77 fwa 7 fwa, ou wè lakou lakay, mwen pa konn anba lakay, ayayay. Ou pa pwason, pou ke w t al antre nan nas, ou pa menm gen bon kè, poukisa w al jwe pokè, ayayay. N ap sèmante 77 fwa 7 fwa, ou wè lakou lakay, mwen pa konn anba lakay, ayayay. Ayiti plen nèg save, yon bann je pete klere, yo tout kwè yo se Bondye, non peyi k ap antere. Sa k fè lakay ap jemi, se paske nèg nan peyi m soufri yon sèl maladi, fò l prezidan Dayiti. N ap sèmante 77 fwa 7 fwa, ou wè lakou lakay, mwen pa konn anba lakay, ayayay. Ou pa pwason, pou ke w t al antre nan. Bonjou, bonswa tout oditè, oditris Radyo Entèval. Jodi a se samdi 17 avril 2021. Se emisyon Koze Lakay ke nou pote pou ou aswè a. Non pa m se Sincere Sergo k ap gen pou prezante w emisyon sa a, ansanm avèk Fanor e Don e Bòzò. Enfatigab toujou la pou l fè mannèv teknik yo. Jodi a, Nonomix pa la. Donk, Bòzò, li bèl e byen la. Donk, nou pral pale de plizyè dosye, men antretan, n ap antre avèk Fanor ki deja ansanm avèk nou la. Bonswa, Fanor. Bonswa. Bonswa, oditè, oditris Radyo Entèval. Bòzò, son an pa sòti. Bonswa, oditè, oditris Radyo Entèval, oke. Se yon plezi pou mwen avèk Mèt Sègo nan estidyo jodi a e Fanel k ap asire manèv teknik yo pou nou. Sa fè lontan ke m pa pase isi a la, koz tan ki pa twò posib pou mwen. Jodi a la, mwen prezan nan radyo a. E nou pral pale anpil pawòl. E nou konnen peyi a, peyi a gen anpil bagay pou nou pale. E chak moun fè ti gwoup pa yo pou yo pale sa ke yo santi, sa ke yo pa dakò, e sa ke yo dakò tou. Ebyen nou menm ki gen mikwo nan men nou, nou la pou n pale kisa ki pa bon pou jenès la, kisa ki pa bon pou peyi a. M ap anonse nou ke jodi samdi 17 avril la ke n ap gen avèk nou nan studio Fatby. Fatby se yon jèn nan komin Aken ki abite Vyebou, ki ap fè yon travay trè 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 serye o nivo komin nan. Se yon jèn tou ki gen anpil talan nan komin nan. Se rezon sa k fè jodi a n ap genyen l nan studio a kòm envite nou pou n pale sou plizyè bagay ke l fè nan komin nan. Mèsi anpil, Fanò. E m ap eskize n oprè de oditè yo, paske depi fèt Pak la, nou te kanpe de vandredi sen, samdi dlo beni, jan moun yo di l la, nou pa t kapab dan lè, e nou te oblije pran ti moman konje pa nou an tou, men samdi aprè samdi dlo beni k ap vini, e nou pa t sòti akoz de pwoblèm teknik bò kote, pa bò kote radyo a, estidyo radyo a, men bò kote pa nou antanke prezantatè, animatè emisyon sa a. Men jodi a nou bèl e byen la, e nou pral pale de anpil bagay. Dabò, anvan ke nou vini avèk Fatby, k ap gen pou rejwenn nou nan estidyo toutalè, men an nou pale de kèk pwen k ap fè aktyalite, tankou dosye kidnaping. E non sèlman dosye sa ap fè anpil pale de li nan kapital la, sitou aprè anlèvman wikenn pase a 7 relijye avèk 12, avèk 5 lòt manm kretyen legliz katolik ki fè anviwon 12. E gen Okay tou, e gen tantativ danlèvman ki te fèt sou anviwon 2 timoun. Donk lapolis te rive mete men sou prezime ravisè a. Donk Fanò gen dosye sa byen. Donk Fanò, èske w ka ban nou ti detay? Vrèman, oditè yo ap trè kontan paske pawòl la li prè ap simaye nan tout kominote a, men yo pa konnen byen kòman de kwa il en est vraiment. Wi, jan ke ou di l la, peyi a se yon peyi kounye a ki livre avèk gang. Jan tout moun wè l la. Se gang ki gen lavwa o chapit. Kounye a, si w pa kenbe yon zam nan men w, pa gen moun ki ba w respè nan sosyete a. E dosye kidnaping Okay la, li menm, li gen yon lòt aspè diferan de sa w wè k ap pase Pòtoprens. E jèn sa ke misye, m gen non misye la, e ban m chache pou nou. Misye rele Banès Taya, misye se yon jèn nan depatman Sid la. Misye te avèk yon machin prive san plak, ki se yon mak Mazda. Aksyon sa pase nan madi 13. E misye te jwenn 2 fiyèt ki ta pral lekòl, epi l chwazi ba yo wilib. Se sa ke l di. Li chwazi ba yo wilib. Epi l al pase nan yon mache avè l. Epi ta sanble popilasyon an, timoun yo frape vit machin nan. Paske timoun yo t ap mande pou misye mete l atè. Timoun yo frape vit machin nan. Epi popilasyon an anvayi machin nan, yo pran timoun yo, men yo kraze machin nan. Mesye sa li menm, li soti nan prizon, m panse ke se yè ke jijman fèt, yo libere misye. Gras avèk popilasyon Cayenne nan, selon sa yon konfrè fè m konnen, ki te manifeste pou mande liberasyon jènòm nan. Men lè misye fin sòti nan prizon an, li pa salye popilasyon an. Li fè, olye ke l salye popilasyon ki te kanpe pou li, li fè konnen ke moun sa yo ki te kanpe nan lari a, se Satan, se dyab ki te fè yo kanpe nan lari a, ki te bare lari a, men se Bondye ki mete l deyò. Pou komisè gouvèneman Okay la li menm, oparavan, pou li se te yon kidnaping. Paske nou aprann anpil bagay de sa komisè a di egzakteman. Paske lè komisè a odisyone jenòm nan, jenòm nan fè konnen ke l ap travay pou papa l. M gen son yo la, men ou konnen, lè yo ap kouri sou nou, gen anpil lòt bagay pou n pale, m pa kwè n ap gentan pase son yo pou oditè yo, moun ki pa t okouran de aksyon yo ta tande. E jenòm nan lè, li t ap bon, wi, sinon. Jenòm nan lè l te sòti, epi. Si w gen son yo, nou mèt pase yon ti bagay pou yo, wi. Ya, m gen son yo la, m pral. Chèche li, e m pral eseye pase son. Ti poz tou piti. L ap enpòtan. Sa se yon gwo dosye. Peyi lakay. Anba lakay. Mennen koulèv la lekòl, men fè l chita son lòt. Jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou a l pouri. Byen ke w te mal kalkile devan yon reyalite, gad jan w pa ka delire. Wè, e nou retounen ankò oditè, oditris. Donk nou pap pran anpil tan, men m wè li t ap enteresan pou nou fè w viv sa ki te pase nan pakè Okay la, nan moman ke yo t ap tande prezime ravisè, prezime kidnapè sa. Ok, sa se son ke komisè gouvèneman an ban nou. Ok. M pral fè oditè yo eseye tande kisa komisè a di, e anplis, kisa jennonm nan di lè l libere a. Aprè liberasyon l. Ok. Maten an, ozanviwon de 7 è edmi, vè 7 è edmi, 8 è, m te resevwa yon kout fil de direktè mache a, ki se Patrick, ki alète m ke genyen yon ka de kidnaping ki te fèt sou 2 elèv lekòl e Mè Lacharite yo. Donk, m te alète lapolis pou n te rive. Men parèt-il ke popilasyon an te deja mase pou yo te kapab gade si yo te ka pran misye pou yo pase l a lenfinitif. Donk, lapolis te mobilize pou ke gade si n te kapab soti avèk sa, konsa ke nou te rive. Efektivman, lè n rive, n te kapab fè tout sa nou kapab, lapolis ansanm avèk pakè a, fè tout sa nou kapab pou nou evakye prezime a, bandi an. Donk, efektivman, donk, swivan entèwogatwa nou te genyen avèk prezime kidnapè a, avèk ti fiyèt la, li fè nou konnen ke mesye a te jwenn yo t ap mache nan lari a, li pran yo, li mete yo nan machin. Mete yo nan machin li, donk, pou li rantre nan mache avè yo, te ba yo ase achte manje ba yo, yo di yo p ap manje, e li ba yo kòb. Men, timoun yo te vin sispèk yon bagay ki pa twò nòmal. Sa k fè ke yo t ap kriye pou yo mande misye mete l atè, mete yo atè. Misye pa vle, li pèsiste. Li pèsiste, li pèsiste etan. Donk, l al rantre nan mache Relè. Donk, popilasyon an menm ouvè pòt machin nan, li mete timoun yo atè. Se konsa ke popilasyon an te gentan pran l, men sekirite machin yo te gentan mennen l nan direksyon mache a. E lè nou entèvyouwe misye, misye fè nou konnen ke, donk li menm se li soti di kote de Lapòt, anndan Kaswi. E pou kiyès l ap travay? Li ap travay pou papa l. Papa l, kiyès ki papa l? Se Letènèl. Se Letènèl, m di kiyès ki Letènèl? Li di se Bondye ki papa l. Donk sa l ap fè, se pataje l ap pataje. Donk li t ap pataje avèk timoun yo, li wè yo nan lari an, li te vle mennen yo lekòl. Donk se pawòl sa a ke li menm li te ban nou. E machin ki nan men l lan se yon machin ki san plak, ki nan komisarya. Donk mentnan, dosye a ni nan men lajistis, ni nan SDPJ ki ap ankete sou ka a pou nou konnen efektivman èske se yon anlèvman oubyen yon kidnapin. Paske misye fè, jan ke misye pale, misye vle fè n kwè ke li se yon moun ki pa twò nòmal, konprann? Donk la. E an nou sa nou sot tande komisè gouvènman ki t ap rapòte sa ke prezime bandi a ta di li e sa ke direktè mache a ta rapòte li. Donk kounye a n ap tande. Lekòl kay mè. Ok, kounye a n ap tande prezime kidnapè a aprè liberasyon l. Di anvan se Bondye hein. Dieu qui a fait tout, le grand Dieu de l'univers. Nou te nan yon mond pèdi, avèk Dieu nous ferons des exploits. Dakò? Lè se m la, se pa popilasyon an te mobilize. Sa m kapab di sa se le dyab ki te mete yo nan lari bare pran devan. Men le vrè libète a se Dye ki bay li. E nou wè li pwisan, li fò dan le konba. Dakò? M libere o non de Jezi. Ah trè fyè mon frè. Trè frè, trè fyè. E nou konnen. E mwen m kapab di depi moun sa yo kwè nan bagay Bondye sa, donk yo santi yo sòti pèdi tèt yo. Bon, e mèt yo sòti pèdi tèt yo. E efektivman, jan mwen m kapab di gen yon part de vérité e nan sa misye di a tou, paske si moun yo pat gentan lenche misye nan mache a, donk gen yon rezon ki fè misye te gentan, yo te gentan sove avèk. Nou konnen jan popilasyon an sovaj an ki konsèn nan ka jan de ka sa yo, sitou afè kidnaping lan. Donk misye sove, yo libere misye, donk e daprè sa komisè a di, tèt misye sanble pa bon. Tèt misye sanble pa bon. Donk misye manke vann pèdi po li, vann po li jan m di a, epi bagay levanjil la fè nèg yo tou fou, yo pa konn kilè pou yo bay sèvis e kòman pou yo bay sèvis tèlman tèt yo pati. Monchè Mèt Sègo, sa son pwoblèm avèk moun sa yo. Moun sa yo k pran pòz ke Jezi Ejip la, Ejip la, se Jezi yo li ye. Olye ke nèg yo pale de Desalin ki te chwazi mouri pou yo pou l te ba yo endepandans ki fè yo jodi a yo lib, y ap pale de Jezi ki vin batay pou pèp Ejip. Istwa Jezi pa istwa Ayiti. Non, Jezi pa t batay tou pou pèp Ejip. Istwa Jezi pa istwa Ayiti. Istwa Jezi se istwa pèp Izrayèl la. Nèg yo, bon. Non, moun yo fou. E si w wè jan misye, misye manke mouri wi. Manke mouri. Si se pat sekirite mache an ki te pran misye, te gentan sove a misye, pèp la tap lenche misye. E pandan wap pale de sekirite a, gen yon bagay ki pase Leyogàn tou. A tout moun nan nan men lapolis yi antre nan komisarya yo mande li pa bay yo brile komisarya wi. Yo met dife nan komisarya, sa ta pral ki tap sisite kraze mès katolik la jodi a. Ebyen wi. Nan Leyogàn. Bon, donk, gen de bagay. Pwoblèm yo anpil. Pwoblèm yo anpil. M kwè gen yon konfrè nan vil Okay ki gen bon jan enfòmasyon an. Ok. M panse ke apre envite nou an, petèt nou ka pran misye si gen, si gen lè toujou. Si gen tan. Paske l gentan fè 2 zè 42 minit la. Nou pral pran yon kout poz, Sègo. Wè, n ap pran yon kout poz. Pou n ka pase ap envite nou. Wè. Toutafè nòmal. Mennen koulèv la lekòl, men fè l chita son lòt. Jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou a l pouri. Byen ke w te mal kalkile devan yon reyalite, gad jan w pa ka delivre. Voulez-vous visiter, étudier, travailler ou tout simplement vivre de façon permanente au Canada? Ne vous faites plus arnaquer par les consultants fantômes sans scrupules. Confiez désormais vos projets d'immigration aux experts du cabinet d'immigration Résider au Canada. Ils sont tous chevronnés, réglementés et reconnus par les autorités canadiennes et provinciales. Appelez-nous dès aujourd'hui pour une consultation en bonne et due forme au 514 418 9898 si vous êtes au Canada, 305 848 3105 si vous êtes aux États-Unis, 3309 8009 13 30 si vous êtes en France ou dans les départements d'outre-mer français et 509 37 08 33 34 si vous êtes en Haïti. Avec le cabinet d'immigration Résider au Canada, vous allez faire du Canada votre terre d'accueil, terre d'accueil, terre d'accueil, terre d'accueil. Après plus de 10 ans dans le milieu, Excel Plus, Institut de journalisme et de communication, poursuit sa mission de former des cadres dans le domaine du journalisme pour le pays et le reste du monde. Vous qui aimeriez devenir un professionnel de la presse parlée, écrite, télévisée et en ligne, profitez de cette propice occasion de vous inscrire à Excel Plus. Venez étudier les techniques d'animation, présentation, chronique sportive, rédaction, enquête, interview, reportage, opération, entre autres. Ici, l'apprentissage est facile et l'institut est doté de plusieurs studios pour des séances de travaux pratiques. Excel Plus est situé à Vieux-Bord-d'Aquin, local maternelle du collège Armée du Salut et à Fond des Nègres au collège Cosmopolite. Pour info, tapez les 37 65 57 93 et 33 69 33 21. Excel Plus opte pour une presse libre, professionnelle et équitable. Nouvelle session samedi 16 janvier 2021. La radio. Intervalle. La radio. Mennen koulèv la lekòl, men fè l chita son lòt. Jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou a l pouri. Byen ke w te mal kalkile devan yon reyalite, gad jan w pa ka delivre, ou mande zèl pou w vole. N ap sèmante 77 fwa 7 fwa pou wè lakou lakay, men w pa konn anba lakay. Ayayay, ou ba pwason pou kout al antre nan nas, ou pa menm gen bon kè, poukisa w al jwe pokè? Ayayay, n ap sèmante 77 fwa 7 fwa pou wè lakou lakay, men w pa konn anba lakay. Ayayay. Ayiti plen nèg save, yon bann je pete klere, yo tout kwè yo se Bondye, non peyi k ap antere. Sa k fè lakay ap jemi, se paske nèg nan peyi m soufri yon sèl maladi, fò l prezidan Dayiti. N ap sèmante 77 fwa 7 fwa pou wè lakou lakay, men w pa konn anba lakay. Ayayay, ou ba pwason pou kout al antre nan nas, ou pa menm gen bon kè, poukisa w al jwe pokè? Ayayay, n ap sèmante 77 fwa 7 fwa pou wè lakou lakay, men w pa konn anba lakay. Ayayay. Ou te konprann se fo. Ankò yon fwa, n ap salye tout moun. Emisyon an ap kontinye. Nou gen deja envite nou ki ansanm avèk nou, Fatbi, ki Fanor, ki pral prezante emisyon an, ki envite a, ki pral entwodui li pou nou. Fanor. E jan Mèt Sègo di l la, Fatbi deja nan studio avè nou. Nou p ap pran twòp tan, n ap di Fatbi yon gran bonswa avèk li, paske jan w wè misye gwo a, Mèt Sègo, se konsa lespri l gwo tou. Lespri l gwo tou. Ou konn wè moun nan gwo epi lespri l piti, ebyen mesye sa w wè lan studio avèk nou la, oditè, oditris, se yon gwo bout tonton gason ki gen nan komin nan. Se pa pou 100 rezon jodi a n pase la avè l. M panse ke l pral pot anpil, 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 anpil dosye sou reyalizasyon l nan komin Aken. E pa bliye tou, Fatbi se yon ansyen travayè radyo Deka nan komin nan. Nou pral pale sou pwen sa tou paske Fatbi demisyone. E ann Ayiti ou konnen kesyon demisyon, kisa sa vle di? Ya, kisa sa vle di? Lè yon moun nan yon pòs epi li demisyone, gen yon bagay kanmenm ki pa ale, osinon gen yon bagay ke li pral fè anplis. E tout sa yo se Fatbi ki pral chache pou l di nou kisa yo ye egzakteman. Fatbi, ou a lantèn zanmi m. Bonswa Sègo, bonswa Leno. E n ap salye bòzò tou ki nan teknik lan. M salye tout fanatik, tout moun k ap swiv Koze Lakay. Jodi an se yon plezi pou mwen, pou m la, pou nou prete m platfòm nou an, pou m fè moun ki pa konnen m byen oubyen moun ki gen kèk ti lakin nan kèk bagay, pou m ba yo plis detay. Se yon gran plezi pou mwen, pou m la. Ok Fatbi. Apre de non Fatbi a, m kwè bon non an, kisa l ye? Vrè non pa m se Jean Kerson Bossé. Jean Kerson Bossé, but m kapab di Fatbi an vini. e akoz de mizik, paske m kapab di yon brèf rapèl. Sa se non atis la lè l te nan Rock Band. Rock Band. Oh, Rock Band se yon bèl gwoup ki te gen nan komin Akèbo. Fat Bee, ann fè yon ti pale de Rock Band. Kote Rock Band? Bon, nou konnen ke Rock Band, m kapab di se yon gwoup ki egziste depi 2008, ki t ap travay, nou sòti plizyè pwojè. Men, m kapab di se sitiyasyon peyi ki pèmèt ke Rock Band pa egziste ankò. Lè m di sitiyasyon peyi, paske nan moman ke Rock Band pral pa egziste a, se nan moman ke Brezil vin ouvri pòt li, e m panse ke gen responsablite ke gen nèg ki anndan ekip lan te genyen, but yo pa t ka rete. La a, yo sa k tèmine nan fakilte ki la k poko ka jwenn anyen. But m panse ke Rock Band pral bese, se an 2015, antre 2016. Epi m kapab di 2017, Rock Band kòmanse pa egziste ankò, gen nèg ki kòmanse ap kite peyi a. But mwen menm m te toujou di sa, m renmen mizik, men m renmen fè mizik la an ekip. Se pa kapab m pa t ka fè l pou kont mwen non. Men m te wè tèt mwen, paske ekip sa ke m te genyen an, li kòmanse lekòl, Rock Band nan te kòmanse lekòl, m kapab di Rock Band nan se mwen ki fonde l, e se lekòl li te kòmanse nan Badban, epi ki vin bay sa jodi, ki te vin bay sa jodi an, m vin di kèt, nèg mwen k ap fè mizik jodi an, ideyoloji m genyen an, yo p ap antre ladan l. But ke m rete, m kapab di Rock Band nan toujou egziste, paske nou gen fowòm nou, nou toujou pale, tout ekip lan toujou la, e m panse ke le jou ke ekip la rekwaze ankò, Rock Band nan ap frape pi rèd. Wi, Fat B, Rock Band nan se te yon bèl gwoup ki te gen o nivo Vyebou. Se yon gwoup tou ki te nan fòm Barikad Crew, paske alepòk, te gen kesyon gwoup rap kreyòl. Se Barikad Rock Fam ki te plis popilè, men ou te gen jwenn yon pakèt lòt gwoup ki t ap swiv mesye sa yo. M sonje Rock Band te nan bif avèk yon gwoup Batis, ou ka sonje, fè m raple non an, gen yon. Te gen, but Rock Band pa t prèske nan bif. Paske kisa? Pyonye a, ou konnen moun ki devan w ap toujou jwenn moun k ap eseye, tankou m te ka di sa, Koze Lakay, emisyon ki pral vin, ki pral swiv sa Koze Lakay ap fè pou yo fè l la, yo pral dèyè atake nou. Sa vle di, Rock Band te toujou, m kapab di tout nèg sa yo se nèg yo kòmsi ki te patnè nou. Men nèg yo t ap fè mizik, ou konnen depi nèg la met nan tèt li, depi l di rap, fò l bif. Men ideyoloji pa Rock Band nan, se pa t sa l te ye. Se sa l te ye alepòk tou. Paske lè w pran Barikad Rock Fam, yo pa janm kwaze pou yo pa goumen. Ya. Epi, te gen yon gwoup Batis, te gen plizyè lòt, te gen yon gwoup Aken yo te rele Boujon Rap Kreyòl, te gen yon gwoup Nanjon. Tout moun sa yo se moun te kòmsi ki te nan bif avèk Rock Band. Men Rock Band pa t nan bif avèk moun. Paske n kapab di, ideyoloji ke ki nan tèt nèg yo, se pa sa ki te nan tèt nou. E sa k fè tou w ap wè nan egzistans tout gwoup sa yo, se Rock Band ki gen yon souvni. Ke n kapab di nou genyen yon mixtape, nou genyen videyo, nou sòti plizyè lòt mizik aprè mixtape lan, sa vle di. E Rock Band te gentan gen pwòp estidyo pa l, sa vle di gon pakèt bagay. E se Rock Band nan tou ki te fè m vin videograf. Ya, Rock Band te gon bèl mizik, malgre pa sou sijè Rock Band nan, men jodi a Fat B la avèk nou, oditè. E ou pa jwenn Fat B a fasil. E Fat B la avèk nou, n ap pale de tout sa ke nou vle pale avèk Fat B isi a jodi a. E Rock Band te fè yon mizik ke m te renmen anpil, ki te di w Lè n ale. Lè m ale. Ya. Lè m ale ki te se, ki se dizyèm track ki te sou mixtape ki te gen nou, ke nou te gen ki te rele Revolisyon. E Lè m ale a, m kapab di konsèp mizik sa a, se pa Lè m ale l te ye. Ok. Se yon mizik ke n te fè ki te rele Ti Nèg Tèt Grenn. Ok. Ti Nèg Tèt Grenn nan se yon mizik ki pale de istwa peyi nou. Ok. Lè ke nou vin di Ti Nèg Tèt Grenn nan vibe reggae a k ap mache, paske l te gen yon reggae ki te melanje ap rap. Ok. Epi nou vini avèk, Steph Mike vini avèk Lè m ale, Lè m ale, bagay sa yo, nou di mesye, ann fè yon mizik k ap pale lè n mouri, men kòman sosyete an pral pale. Lè n fè mizik lan, paran, gen moun k ap rele, mesye, kisa n gen, èske n pran angajman a dyab, e kòman, poukisa n oblije ap chante? Paske mizik lan, w ap tande nan mizik lan, m di lè m ale, m pa vle pyès moun pale, pral di te di se te dat, m te gen yon jou pou m ale. Sèlman sa m ap mande n pou n fè, konsole manman m paske petèt l ap kriye anpil. Gen anpil bagay. M di gen trèt, gen moun ki pral vini, ki pral pran pòz yo avè m pandansetan yo te trèt. Sa vle di se yon mizik ki pale, m kapab di de sa k ap viv nan anndan sosyete a. Gen de moun lè moun nan mouri se lè sa w pral wè gen moun, moun nan te la, admettons mwen menm, m ap pran egzanp la sou tèt mwen, gen anpil moun sa m ap fè k pa janm bat bravo pou mwen, ki pa janm felisite m. Se sitou pou egri yo. Ya, pandansetan, Depi w mouri? Kan m mouri, lè w pral wè foto, rest in peace Fat B. Se konsa sosyete nou an ye menm. Se konsa, sa vle di m gen difikilte avèk sa. An nou resantre deba, Fat B, e jodi a la tout oditè yo ap gade w. Donk, lè yo wè Fat B devan ekran, y ap gade w, y ap tande w, pwofesyonèlman, se kiyès Fat B ye? Bon, an gwo, m kapab di Fat B se yon jèn ki ap evolye Aken, men ki fè yon seri esperyans tou nan kapital peyi a. Aprè ke nou fin fè esperyans nou, nou di kèt lakay nou bezwen nou, nou ka etabli nou lakay nou, paske nou pa ka rete tout lòt zòn gen yon moun ki ap fè yon bagay ki pozitif, nou menm nou ka fè l pou nou oblije ap bay lòt kote. Nou deside vin lakay nou, nou di ok, n ap etabli nou. Epi, m kreye, m kreye, but mwen menm nan sosyete m ap viv la, m toujou di moun sa se dlo m ye, m ka viv ak kèlkeswa moun e m ka viv nan kèlkeswa milye, paske mwen menm lè m vin nan milye a, m ap eseye kreye tèt mwen anndan l, m kapab di se sa ki bay rezilta avèk Fat B jodi an. E Fat B m kapab di se yon jèn ki fè tout etid klasik li e Aken, m kapab di ki vin antre Pòtoprens, ki fè syans enfòmatik, epi ki fè kominikasyon, epi ki antre nan videyografi, e ki pran kèk lòt fòmasyon nan kèk lòt domèn. An gwo, m kapab di se sa ki Fat B a, e anplis tou ki kreye yon pwodiksyon, m kapab di, m pap di se pi gwo pwodiksyon ki genyen Aken, men se youn nan pwodiksyon k ap travay byen. Epi m vini, m kreye platfòm, m kreye plizyè lòt bagay, tankou m te ka di sa, e m kapab di Radyo Deka tou, paske m se moun, donk kòmsi m pa fondatè a, men m se moun ki enplike nan fondasyon an, nan sa k ap fèt yo. N ap vini sou kesyon Radyo Deka. E Fat B di ke li kreye yon pwodiksyon. Mwen menm, à mon avis, pwodiksyon Fat B a, m apresye l. Paske m al eseye swiv. M al eseye swiv kisa, lè l fè pwogram yo, kisa ki anndan pwogram yo. M deplase, m al asiste pwogram yo pou m wè kijan y ap dewoule. Paske isi gon koutim, lè pwogram ap fèt, nèg la chwazi tire boutèy kote l vle, sou moun li vle. Se youn nan rezon k fè m pa mache nan pwogram. Pandan desanm nan, tout pwogram Fat B fè o nivo Aken yo, m prèske swiv tout. M t al eseye gade pou m wè èske m ap wè moun k ap tire boutèy agoch adwat pou m eseye kritike. Men Fat B, lè w wè m nan pwogram yo, e sa ke m te vin chache. Monchè, m felisite w frè m. Pwogram ou yo toujou pase byen. Malgre polisye yo pa prezan nan pwogram Fat B yo, ou wè tout ti jèn ki vin nan pwogram yo, ki ta eseye goumen, tout eseye konprann ke Fat B, se Fat B yo, yo p ap vin kraze pwogram Fat B, se sa k fè fyète Fat B jodi a. Bon, Fat B, kisa k pouse w? M ta renmen poze Fat B, èske gen yon sekrè, lefè ke, kot sekrè a ye, lefè ke pwogram ou yo toujou pase dous, san pwoblèm, alòske lòt yo toujou souvan gen deblozay? Bon, premye bagay la, se kisa l ye, anndan kominote sa a, depi w di Fat B, nan sa ki gen rapò, m pa pral mete l nan lòt ang, paske mwen m ka di moun sa, bagay m pa gen konesans ladan l, m pa rantre ladan l. Sa vle di si ke konesans lan se ou k genyen l, m ap fè apwòch avè w pou m pran ide pa w la. E m panse ke nan kesyon pwogram, li gen yon grenn bagay ke ou dwe gen respè, ou dwe respekte moun k ap vin enjoy lan. Mwen menm sa ke m toujou pran kòm priyorite, se respekte lè m di tèl bagay pou tèl bagay lan la. Sa se premye bagay k ap fè moun nan l ap kwè nan ou menm. E lè moun nan vin gen kwayans nan ou menm, li pa pral anvi pou l pèdi kwayans sa ke l genyen nan ou menm. Paske m ka pran egzanp. M sonje ke gen yon bagay ki te rive m nan yon pwogram ke m t ap fè Vieux-Bourg. M souvan pale sa, men m pa gen de detay m pa antre ladan yo. M t ap fè yon pwogram, tout moun a tikè nan men, epi tout moun devan baryè a y ap bwè, yo pa anvi antre nan pwogram nan. Epi m te vin di kèt, m gen yon moun ki rele m, moun nan di w genlè pa konprann sa k ap fèt lan la. Met gason sou ou. Epi m di ok. Epi m pral fini pa konprann ke gen moun ki deplase ki vin nan pwogram nan, se entimide sa yo vin ba ou. But mwen menm m toujou di moun sa, m ap fè pwogram. Sa vle di moun yo malgre yo achte biyè a. Y achte biyè a, y ap konsome deyò. Yo pa vle antre anndan. Yo pa vle antre anndan pwogram nan. Men se pa anvi yo pa ta anvi antre. Sa vle di obligasyon fòk yo ret deyò a. Epi m di, bon, pa gen pwoblèm. M fini pa konprann. Epi m di konsa ke, m di konsa ke, e sa ki enpòtan, se metrize moun ou konnen ki ka kreye dezòd lan, se metrize l, genyen l nan pòch ou. Genyen l nan pòch ou a, se pa kòb, se pa bay moun nan yon tikè. Se fè moun nan gen konfyans. M konn fè pwogram, but sa m ap di a, m konn fè pwogram, gen moun ki konn vini, ah, mesye, pwogram Fatbi pa ka gen dezòd ladan l non. Menm ke nèg la ta anvi fè dezòd. Paske tout baz se baz mwen. Epi depi w nan kesyon pwogram, ou pa ka zanmi tout moun, men w dwe pale a tout moun, ou pa ka nan bif. Sa vle di se sekrè a sa, tout moun se moun Fatbi, Fatbi gen respè pou tout moun, Fatbi apresye tout sa yon moun ap fè, yon moun ou kontakte Fatbi. Si w wè ke m pa, m di w m pa ka sipòte w, ou mèt konnen ke m pa kapab vre. Sa vle di m sipòte tout moun, m kolabore a tout moun, se sa ki vin bay rezilta a jodi a. Ok, ou mèt vini ak kesyon pa w la. Wi. Fatbi, kisa ki pouse w antre nan kesyon pwodiksyon? Bon, sa k pouse m antre nan kesyon pwodiksyon? E anvan tou, ou pwodui anpil bagay. Anpil. Ou pwodui anpil bagay. E o nivo leve atis vin jwe, fè pwogram, kisa k pouse w antre nan sa? Premye, premye konsèp lan, mwen te fè pati de, m kapab di premyeman se Rock Band. Ok. Ide an se Rock Band, òganize an se Rock Band, sa vle di jere moun nan se Rock Band. Paske m kapab di w, m di w m fonde Rock Band, tout nèg sa yo pou ap jere tout. Sa vle di la, jere moun, li mande yon pakèt bagay. Epi, se nan yon kesyon Rock Band, Rock Band, Rock Band kòmanse nan ti pwogram, nan ti pwogram, mwen te fè pati de yon sound, epi sound nan vin pa egziste, m konn al nan pwogram, epi m te vin fè pati de YMCBD. YMCBD se yon pwodiksyon ki gen Aken. Men YMCBD, ide YMCBD a, epòk sa nèg yo te kay mè a, yo konn ap òganize pwogram kay mè a. Men, mwen menm m te toujou youn nan atis ke nèg yo te toujou renmen. Sa vle di kèlkeswa pwogram m toujou la, toujou ap bay nèg yo sipò, konsa, konsa. Epi, nèg yo te vin genyen dat 23 desanm ke yo toujou fè pwogram. Pandan ke vin gen kèk ti difikilte e nan anndan ekip la, nèg yo chwazi kanpe, pandan ke yo chwazi kanpe a, mwen m chwazi, m chwazi kòmanse tèt mwen. Paske mwen menm m pa t anvi kanpe, paske m wè sa k ap fèt la, m ka antre ladan l, e m patisipe nan plizyè lòt pwogram, m wè kòman yo fèt, m di fò m, fò m tounen kounye a la, pou m vin frape. Tout moman sa, se moman ke m Pòtoprens. Epi m al nan pwogram, m wè kèk bagay m ka vini avè yo lakay mwen, m ka fè, epi. E konsa, m vin antre, but lè m vin antre, m vin di kèt m pa dwe rete pou kont mwen, epi m kreye, m kreye ekip mwen. Epi m di, bon, m lanse PB Production. E konsa. Kijan pwodiksyon rele? Pwodiksyon rele PB Production. Lè w defini PB a ki se Fat B Production. Ok, èske ou kreye yon paj pou pou pwodiksyon an? Pou pwodiksyon an. Ya, pwodiksyon an gen yon paj, e kote ke paj, mwen pa kreye paj lan dirèkteman pou pwodiksyon an. Mwen gen platfòm ke m kreye pou mwen menm pèsonèlman. Sa vle di, si yon moun bezwen platfòm mwen, se Jkerson Bossé, sa se platfòm pèsonèl mwen, ki genyen tout sa ke m gen rapò ke m tranpe dwèt mwen ladan l, yo sou platfòm mwen. Sa vle di, li ekspoze sou platfòm mwen. E lè yon moun tape, w ap wè PB Production, w ap wè e fotografi. Sa vle di, m lye PB Production avèk fotografi a. Ok Fatbi, depi lè w kòmanse nan kesyon pwodiksyon, èske ou poko janm bay yon manadjè lajan pou yon pwogram, pou yon atis vin jwe, epi atis la pa vin jwe? Sa poko rive m, sa poko rive m paske mwen menm m gen de bòn relasyon e m kapab di m gen de bòn relasyon avèk petèt kèlkeswa atis ke m pral pran an. Rezon, mwen menm, mwen gen yon atant nan social media avèk emisyon m ke m te genyen, lè ke m kontakte yon atis, atis lan se pa premye fwa m pral fè konesans avè l e konnen ke m travay nan domèn medya a. Sa vle di gen atis ke m kontakte, atis yo gentan konnen m e m konnen yo dirèkteman, gen de blòf m pa pral pran nan men yo. Tan kòmsi m te ka di m pou yon atis m ba l kòb epi pou l pral jwe yon lòt kote, l pa ka fè m sa. Oubyen si sa gen pou l fèt li poko rive. Paske rezon, m pran mezi de prekosyon epi tou m swiv atis lan tou, line up li, kisa l ap bay pou m wè mwen menm kote dat pa m nan ye. E mwen menm lè m ap fè pwogram, se randevou m gen, sa vle di m pa fè pwogram, annèk leve maten an m di m pral fè pwogram. Ok. E an nou ale, ou fè plizyè pwogram nan diferan kote, m pa konnen, e ki move moman avèk ki pi bon moman ou pase nan w ap fè pwogram? Bon, pi move moman, se pafwa gen de bagay ke w ap rankontre, ke w di kèt, tankou m te ka di, m te deklare ke m di m p ap fè pwogram Vyebou. Pandan ke Vyebou se lakay mwen, m kapab di se la ke m jwenn pi move gou. Pi move gou an, se lè ke w vin fè bagay lan lakay ou, envesti, epi ou wè gen moun ki rete ki pa, yo apresye sa w ap fè a, men yo pa deplase vrèman. moun Vyebou pa renmen, pa twò deplase vin nan pwogram, pandansetan si pwogram nan ap fèt yon lòt kote ou ka wè gen lòt moun. E sa k fè k tou, lè m te kite Vyebou, m te vin antre Maseyan. Lè m vin antre Maseyan, akèy mwen jwenn Maseyan, sipò mwen jwenn Maseyan, m pa jwenn li konsa Vyebou. Men, se pa vle di se vag m bay, m vin fè yon analiz, m panse ke Vyebou, le moman ke Vyebou gen yon klèb, gen yon kote ki espas ki prè pou sa, m panse ke mwen menm m ap frape. E m gen nan plan m, but m pa deside kite fèt Vyebou k pral rive a pase konsa, but m ap travay pou m wè si, paske dat mwen mwen te toujou konn fè pwogram Vyebou se 10 jen, m ap gade pou m wè si sa ke m ka bay kanmenm pou fèt la. Men èske kesyon sa tou Vyebou, se pa paske se pitit Vyebou ye, yo toujou di pwofèt pa pwofèt nan peyi l. Èske se pa paske lakay ou l ye epi yo jis boude sa k fèt la pou yo pa ede w avanse? Paske sa rive nan sosyete nou an, lè ke ou menm ou leve nan zòn nan, yo pa ba w valè nan zòn nan, se moun lwen ki pale de ou. Èske se pa sa ki Bon, m panse se sa. Epi m santi tou yon karans lan tou, majorite, ti pousantay jèn k al nan pwogram yo, ki sòti yo, li pa twòp, li pa anpil. Sa vle di gen nèg la ki gen dwa renmen pwogram nan, tankou m te ka di gen nèg ou gen dwa ou nan yon pwogram okay, ou wè nèg la ladan l, men lè l la, li demontre w ke sa pa enterese l. Sa vle di, m panse se yon jès dipokrizi li ye pafwa. Ke nèg la di, a m p ap al nan pwogram bay DJ pandansetan lè l Pòtoprens, lè l lòt kote, li ale. Li ladan. Èske ou konnen mizik sa ou te fè a lè m ale a, li tou antre ligne de compte de sa w ap pale w la, paske se sa mizik la esplike a, men sa l ye. Bon, Fatby, ou di ke ou se youn nan manm fondatè Radyo Deka. Wi. Radyo Deka fonde an ki ane? Radyo Deka fonde an 2016, je crois. 2016, 2017, yon bagay konsa, wi. Ok. Men Fatby vin bay yon lèt demisyon nan ane. Avan sa, an nou di Fatby nan ki sans li te enplike pou mete radyo a kanpe. Ok, nan ki sans, nan ki sans, m kapab di ide an, li te vini de PDG YN. Radyo Deka fonde an 2015. 2015, ya, 2015. E ide a se vini de PDG YN, epi li te genyen Stanley. Stanley, nou kapab te konn, nou te ka konnen, li te konn filme, li te konn ti non, yo te rele l Wobo. Epi, lè ke Stanley te fè apèl a mwen menm. Men, Radyo Deka, m te kab di baz lan. Sa vle di te gen yon emetè, te gen yon laptop k ap jwe mizik. Epi mwen menm, lè m vini, m kapab di, lè Stanley vini, epi m chita, e Stanley di, bon, e gen konesans ke w genyen, gen bagay ke w genyen, ann pouse radyo a. Epi m di, bon, e n ap chèche moun. M kapab di, tout lè ke m nan radyo a, ann pran le ka de John Destra, m di, John Destra, yo pale m de li, men m pa t konnen l. Epi m di, n ap fè apèl a John Destra, emisyon konpa, n ap bay li. N ap fè apèl a moun sa a. Sa vle di anndan administrasyon an pou radyo a, jounen jodi a, m kapab di tout moun ap tande DK, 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 DK. M kapab di ide an te vini de PDG an, Stanley, epi mwen menm m vini m anbrase ide a epi tou m di oke. N ap voye l monte. N ap voye l monte. Se konsa m kapab di, epi vini chita avèk ekip lan. M kapab di DK kounye a lè yon moun antre nan DK gon pakèt bagay ke w wè, tan kòmsi an tèm dekipman, an tèm de bagay, m ap di PDG, sa n ap bezwen sa, achte sa, sa n ap bezwen sa, achte sa, men sa n bezwen, men sa n bezwen. Tan kòmsi m te ka di an tèm de ide ki vin bay radyo DK jodi a. Ok. Fatby demisyone an 2021 nan radyo DK, kisa ki pouse ou ekri lèt demisyon sa? Ok. Etanke yon manm fondatè radyo DK. Ok. Fatby demisyone se pa premye fwa. M te direktè jeneral, m kite pòs direktè jeneral la, m te vin rete kòm yon senp animatè. Sa vle di Fatby demisyone kòm yon senp animatè. Sa vle di an tèm de direktè jeneral radyo a, m santi ke petèt nan pozisyon ke m ye a, gen pwopozisyon ke m ap fè, m santi petèt PDG a se pa reponn li pa ta reponn. Men gen kèk ti difikilte, kòmsi m te ka di pou li reponn yo. Èske difikilte ekonomik oubyen? Bon, li pa t senpleman difikilte ekonomik, paske w konnen, fè yon radyo, w ap viv aletranje, fè yon radyo kote ke w bay jèn espas, e radyo anndan kominote sa la, se pa kòb w ap fè vre. Sa vle di, tout tan sa ke m ka di w, ke m fè anndan DK, kòmanse nan tout sa yo, gen jès ki fèt. Men se pa yon bagay kòmsi m ka di Fatby gen yon salè, Fatby gen sesi, Fatby gen sela. Bon, ide an se te kisa? Si ke nèg la li menm li aletranje, l ap fè kòb li, l pran kòb la, l envesti l, mwen menm antanke jèn, li bay jèn posiblite pou ekspoze talan yo, m dwe anbrase sa. E sa k fè m toujou ap di, felisitasyon avèk PDG YN e avèk tout moun tou ki chwazi envesti pou bay jèn kote pou yo ekspoze yo. Epi, m m vin, te vin pa t gen tan tou. Gon kesyon de tan. Paske lè m kite, lè m kite administrasyon an, se yon kesyon de tan. Paske lè sa a mwen vin afekte avèk, mwen vin responsab e kòm teknisyen an chèf e fotograf Addiction Media. Ke se yon medya ki a Pòtoprens. Sa vle di, vin gen kounye a la, m Pòtoprens, pa gen tan vrèman. Men, anndan administrasyon m nan te gen John, te gen Mass Power, te gen Brunel, te gen David Bruno, te gen tout yon ekip. Men pou m di w byen, se te yon ekip ki t ap byen jere. M pa bezwen la, m pa bezwen prezan pou tout bagay ap fèt. M di w yon ekip k ap byen jere, depi m di mesye tèl bagay, tèl bagay, nou wè tèl bagay, ann frape. Tout nèg avouzòt. Tout nèg avouzòt, tout nèg ap frape. Epi, tousuit aprè m vin gen Brunel, ki vin ap jere nan ti moman sa yo. Aprè sa, te vin gen entegrasyon Don Dumelo. Lè m kite administrasyon, kounye a se Don Dumelo ki vin responsab administrasyon an an jeneral. Lè m vin kite l, epi de Don Dumelo vin gen John ki vin direktè. Sa vle di la, aprè, m kapab di Don Dumelo toujou rete. Kòm yon manm. Kòm yon manm. Donk kòmsi la m kapab di, si ke n bezwen PDG a, nou pa jwenn PDG a, n kapab kontakte Don Dumelo. Epi lè m vin kite, epi m te vin rete kòm yon animatè, m te vin kanpe tou kòm animatè, e an rezon de tan toujou. Paske m pa t gen tan pou m fè emisyon, emisyon an te fèt chak jou, m pa t gen tan. Yo te vin fè apèl, m te vin di ok, fè apèl avèk yon moun pou asire sa. Paske m te gen yon ko-animatè, li te vin pati. Sa vle di aprè m vin di ok, m p ap pran tout tan yo, m ap tounen avèk emisyon yo. Lè yo vin rele m, yo di monchè m pa ka kite emisyon an, fòk m tounen vin fè l. M di ok, m ap tounen, m ap tounen avèk 3 moun. Mwen pran yon DJ, epi mwen pran yon lòt ko-animatè, epi m frape, lè m pa vini pou l jere, pou l bagay. Pou m rive nan demisyon an, m kapab di, m te gentan demisyon, m te gentan pa t fè emisyon. M te gentan nan nenpòt 3, 4 mwa m pa fè emisyon. Ou vin pa t sou sa ankò? Se pa kesyon pa t sou sa non, men vin gen yon fot de tan. E anplis tou mwen menm, lè m antre nan pwopozisyon, paske mwen menm, m renmen bèl, m ap pase bèl. Ou konprann sa m di w la? E sa k fè m t ap goumen anvan ke m kite radyo a pou m te fè yon baz pou kesyon live streaming nan. Paske mwen menm gen anpil konesans nan kesyon streaming live. E m t ap goumen pou sa, men sa pa t gentan fèt sou administrasyon pa m nan. Epi, m vin di, bon, m pa gen tan. Emisyon m te konn fè a se Rap Street, Rap Street m kapab di se biznis mwen li ye. M pa gen tan pou li. M fè nan yon reyinyon, kote ke m te sòti Okay, epi m chita, pandan ke m nan reyinyon, m di, mesye, bon, m ap remèt, m ap bay yon lèt de demisyon. Men m sipoze fè l d'une façon professionnelle, m pa ka di l nan bouch. Administrasyon an te gentan konnen m ap kite, se pa lèt la ki fè yo konnen m kite. Sa vle di, lè m di nèg yo sa, epi m di, mesye, sèlman sa m ta swete, ko-animatè ki t avè m nan, m kwè misye fè 2 zan, 2 zan m kwè misye fè avè m, m di aprè 2 zan, gon sètèn esperyans ke nèg la genyen, menm ke nou gen dwa pa ba nèg la tout lè a, kenbe l. Epi m te gen yon DJ, m bay DJ a, m di, bay DJ a yon lè pou mwen, epi. Sa vle di m ale, m kapab di m kite ekip k ap travay lan la, yo gen pati de konesans pa m nan sa y ap fè a. Epi m remèt demisyon, but kisa m ap travay? But gen anpil radyo, gen anpil demand, men gen bagay ke m ap eseye jere, paske m kapab di jounen jodi a FATBI a vin yon package, gen yon pakèt bagay m oblije vin ap eseye jere pou m mete, pou m bay yon lòt vizibilite anplis de sa m ap fè a. Men fanatik Rap Suite yo, Rap Suite toujou la, e rete swiv pou n konnen tout sa k ap regle pou Rap Suite e pou FATBI. Ok, FATBI gen pwojè studio, radyo, ki pwojè FATBI apre demisyon l nan Radyo DK, ki se yon animatè k ap rale moun vin jwe, k ap bay pwogram pisin, k ap bay pwogram bò lanmè, ki pwojè FATBI apre demisyon sa? Bon, an tèm de pwojè, FATBI ap travay. Menm lè ke m te nan DK, m te toujou ap travay sou pwojè pa m. Paske m sot di n sa talè a, m gen konesans nan kesyon videyo e m di nou ke m fè syans enfòmatik. Sa vle di, moman se imaj epi teknoloji. But sa vle di mwen menm m gen konesans nan tou de sa yo. Sa vle di m ap travay pou m wè ke m vle gen yon espas vizyèl. Sa vle di m ka gen yon radyo an liy, m ka gen yon bagay an liy, men ide an se pa yon radyo. Ide a se kreye yon espas pou jèn. Sa vle di la, jèn nan li gen posibilite pou li fè yon emisyon, li pa fòseman bezwen vin fè emisyon an sou platfòm mwen. Sa vle di m ap pwodui pou li. Sa vle di m ap gen yon pwodiksyon k ap pwodui emisyon an pou ou. Senpleman ou vini avèk ide w, ou vini avèk tèt ou. Men an tèm de materyèl, m gen tout sa yo epi m pwodui pou ou. Se sa ide pa m nan ye, e sou li m ap eseye panse. Pou n fè oditè yo konprann, e jèn tou k ap tande nou la, sa vle di, tankou emisyon Koze Lakay la, n ap fè emisyon Koze Lakay la, ki nan estidyo Radyo Entèval. Epi Fatby li menm li chita lakay li, nan estidyo pa l, epi l ap retransmèt. E sa vizyon an ye. Ya, vizyon an se retransmèt sa k ap fèt ki pozitif, epi kreye. Sa vle di, jèn nan gen dwa, se pa tout jèn, paske pou fè, kòmsi m te ka di, pou fè yon live, pou fè yon pakèt bagay, se yon bagay ki trè koute, e li mande anpil esperyans tou. Ou ka gen yon telefòn ou byen pase, konsa tou ou ka gen yon pil materyèl, ou pa byen pase. Sa vle di, mwen menm m ap gen tout sa ki rekòmande yo la, m ap gen espas lan, ou ka deplase w vini, epi tou vin fè show. Show fèt sou platfòm ou, li pa fòseman pou l pase sou platfòm pa m. Sa vle di ou ka gen pwòp paj ou, ou ka gen pwòp platfòm ou, pwòp bagay ou. Senpleman mwen menm mwen vann ou sèvis la. Sa vle di mwen ba w sèvis lan pou retransmèt tèt ou. Èske sèvis sa a li pral peye ou? Bon, paske ou konnen e kesyon isi, kesyon entènèt, paske m fon kontak la pou konpayi ki bay entènèt bò isi an, jan ke yo chaje m an tèm de materyèl, li pa pral kòmsi yon bagay ke m pral di moun nan li pral gen pou l peye tan. Men, moun nan kisa ke l ap gen kòm egzijans, l ap gen kòm egzijans petèt fè de kòmanditè, epi platfòm ni yo, paske depi ou pale de platfòm, platfòm yo ka ba w kòb, se ou menm ki pou konn sa w ap vann nan platfòm nan, sa w ap kreye nan platfòm nan pou fè l ba w kòb. Ok. Se konsa ke nou menm, e ke n ap eseye jere pou nou wè. Paske m kapab di se yon ide, but se yon plan ki poko ka di, m poko ka di ki egzekite, e m panse lè l fini, e m ap fè apèl avè nou pou n vizite, paske mwen menm, m renmen ide, m renmen konsèy, pou chak nèg mete touch pa yo. Ok, Fatby. An nou eseye eklèsi pou oditè yo, sitou jèn yo, jan w di a k ap koute yo. E yon jèn ki vle vann tèt li nan domèn mizik, e teyat, nan tout autre domèn, donk ou li pa bezwen gen anyen kòm materyèl, sa vle di li mèt annik pran kontak avè w. Li mèt gen kontni yo. Li gen kontni yo, sa l ap vann nan, epi antre an kontak avè w, epi w ap vann li M ap vann li, atravè lemond. Epi m ap ba li estrateji tou. Ok. Estrateji, paske, ou wè pou moman sa la, m kapab di ke mwen gen platfòm ke m ap emèt la kounye a, m kapab di se Aken pa m. Ok. Ou wè ke m gen yon rekritman ke m gen pou m lanse, m ap tou di sa la jodi a, m kapab di se nou menm k ap gen primè a, mesye. Ok. M ap lanse, m bezwen 5 jèn ki ka ekri, ki gen ekriti jounalistik. Ok. Sa vle di, 5 jèn sa yo, m ap ba yo, y ap gen pou yo ekri 6 atik. 6 atik sa yo, m ap ba yo 3. M ap ba yo 3 sijè. Sa vle di, m ap di n ap gen pou n ekri sou sa. Epi yo menm, y ap vini avèk 3 atik ke y ap ekri. Sa vle di nan 5 jèn sa yo, n ap kenbe 3 ladan yo. Ok. 3 sa n pral kenbe a, nou pa pral. Se yon sòt de konkou. Li p ap yon konkou. Sa vle di se rekrite n ap rekrite jèn. Paske gen jèn ki ka ekri, men yo pa gon kote pou yo ekspoze sa y ap fè a. Sa vle di n ap ba yo dè zide, kòman yo kapab ekri, kòman yo kapab fè sa y ap fè a. Epi nou menm, paske pou n kapab, n ap mete èv sa yo. Paske mwen menm, eksperyans ke m fè deyò, li montre m anpil. But m vini, m pa t jwenn twòp opòtinite moun ki te ban m sa. Men mwen menm, m panse ke gen de jèn ki, e n ap travay tou pou n vini avèk yon seminè sou ekriti jounalistik, paske nou gen plizyè lòt jounalis. Sa vle di n ap fè yon kontak, moun nou pral vini avè yo, n ap fòme moun yo avèk pou n jwenn bon resous imèn nan, epi pou n kapab vanse. E lè w fin jwenn 3 moun sa yo, e pwojè a, ki sa l ye? Lè m fin jwenn 3 moun sa yo, kounye a 3 moun sa yo, y ap anboche. Anndan AKEPAM. Sa vle di, anboche ke y ap anboche anndan AKEPAM, sa vle di moun sa yo ap gen yon redaktè an chèf ki deja se Mass Power, ki deja kòmanse ap ekri, nou ekri plizyè atik. Kounye a la, jèn sa yo pral genyen pou yo ekri, li pa fòseman bezwen ekri sou yon atis. Te kòm mwen gen anpil moun ki panse ekri yon atik se ekri sou yon atis. Ou ka al nan yon zòn, ou ekri sou, tou kòmsi sou sa k ap pase nan zòn nan. Chaje bagay, tankou lè w pran Ayiti, nan zòn yo rele Kandeyo yo, e yo ka ekri yon atik sou kesyon anviwònman zòn nan, e kijan moun yo ap viv. Ya, e anplis tou, nou nan. E sitou peyi a la, yon peyi ki ba moun kote pou ekri kesyon ensekirite k ap pase a. Ou ka ekri sou li. E Fatby, kisa Akenpam nan ye menm? Akenpam, premyèman, lide se te kreye yon platfòm. M kapab di se te yon kreye yon platfòm paske lè m sòti an 2015, an 2015 ke m te fè teknik danimasyon e radyo tele, e nan Q Production, epi m di, waw, an 2015, m kreye Akenpam. M kreye Akenpam, m kapab di, vini a ide a, te gen plizyè moun ki fè pati de ide a. An 2016, je crois ke m pran yon fòmasyon ke Carel te òganize sou kesyon live streaming. Lè sa a, epòk sa a, Facebook te bay, m kwè se menm 2015 lan. Kote ke Facebook te bay posiblite ou ka live inèdtan sèlman. Sa vle di, m kapab di depi an 2015 ke n kreye platfòm nan, nou gen lòt moun, nou gen moun ki te nan pwojè a ki ale kite l, men mwen menm ide pa m nan se te kreye yon platfòm medya, kote ke n kapab, ide a se vann Aken e vann tout sa k ap pase nan rès peyi a ki gen rapò a kilti. Sa vle di se sa lide. Epi lè n vini ke nou wè, m kapab di m ap ban nou ti istwa k rive m, lè m lanse Aken pa m ki te pèmèt ke m depi nan kòmansman pou m te dekouraje. Festival Aken, m ekri fondasyon pou m kouvri festival la, yo refize m. Yo pa dakò, yo di m non, yo pa, yo pa bagay. Epòk sa Brezil, Chili an vòg. E m ap fè ti bout videyo, fè ti bout live, fè ti bout videyo, fè ti bout live. M pral rankontre avèk Richardson Bigot, ki se yon koni nan biznis lan, ki pral fè ke lè sa a, Richardson Bigot ap fè entèvyou, se avèk telefòn li l ap anrejistre odyo sèlman. Mwen menm a kamera, m di Bigot pa gen pwoblèm. M ap anrejistre l videyo, m ap travay li, w ap bay li avèk medya pa w la, mwen menm m ap poste l. Li dakò avè m, epi Richardson Bigot, m kapab di se premye moun ki pale nan mikwo m. Epi nou gen lòt jèn ki nan pwojè a, yo chwazi, yo pa fokis. M di oke, mwen m pa ka kite pwojè a tonbe. Mwen ale. Yo refize m an 2015, an 2017, yo ekri m. Yo chwazi w. Yo chwazi m, yo di ke se yon medya yo wè k ap byen travay, k ap byen fonksyone, yo ta renmen ke n kouvri aktivite a. Menm 2017 sa a, ke m pral entegre Addiction Media, yo pral ekri Addiction Media pou vin kouvri festival la, Addiction Media di ok pa gen pwoblèm, li gen reprezantan l Aken, ki moun yo pral voye nan biwo a, se mwen menm. E depi lò, m kapab di moun yo vin trè konekte, se sa k fè gen moun lè ke yo wè festival Aken ap fèt, yo te konn yo wè m ap frekante, m nan stage, m nan tout bagay, moun yo gen moun k ap di, oh kòman misye fè la, men gen istwa ke moun yo pa konnen. Sa vle di, an 2017, yo fè apwòch, yo fè apwòch avèk platfòm nan, pou l legalman anndan aktivite a, kouvri festivite a. Ok Fatby, m sonje ke 2017 vrèman m te wè w anlè a. E Fatby, manman w la ou papa? Ya, ni manman m ni papa m tou de la. Ok. Èske yo pa santi yo fyè ke pitit yo, jodi a, Fatby s on atis e s on pwodiktè. E ou pwodui yon likid? Ya. Fatby pwodui yon likid. Paske mwen poste. Mwen gen yon likid ki rele PB Cleaning. E pa sèlman likid, nou gen Suavitel, nou gen lòt bagay ke n ap fè. Men nou te kòmanse avèk likid la. M kapab di likid lan se yon apwòch ki te fèt. M kapab di ide a pa t mwen menm. Se yon apwòch ke yon zanmi ki te fè, ki sòti an Repiblik Dominikèn. E lè l vini, li wè pou popilarite ke m genyen. Epi li ofri m, li di ke m ap fè likid la, l ap pote non w. M ap ba w yon pousantaj sou sa k ap fèt yo. M di ok, pa gen pwoblèm. Epi li vin ale an Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn, li vin Panama, but li vin pa sou Ayiti ankò. Epi m di, bon, se ke l te fè apwòch la avè m. Li menm li nan biznis lan, l wè sa, m di poukisa m pa ka fè l. Epi m di l, kisa k panse, mwen menm m pa konn fè likid la. Epi m te bezwen moun ki pou fè l pou mwen, m vin jwenn moun, ok, m antann avè yo, m voye achte bagay, m prezante yon bagay, paske mwen menm, m renmen bèl, m prezante yon bagay ki bèl, ki bon, ki santi bon. Epi tout moun, tout moun renmen sa k ap fèt la, epi jounen jodi a m kapab di PB Cleaning se youn nan bagay anpil demand, moun ap rele tout patou. E m p ap ba w manti, e m pral bezwen yon douzèn ladann. E Fatby, PB, PB kisa? PB likid? PB Cleaning. PB Cleaning, sa vle di li gen tout sa k gen rapò ka clean anndan l ou ka itilize l, gen Suavitel ke m di w, nou gen Mistolin, e n ap travay pou n wè ke n te ka bay yon sòt de bagay ou ka itilize nan machin. Sa vle di ki fè machin nan santi bon. Ok. Se trè enpòtan Fatby. Fatby, ki pwojè ke ou genyen pou mwa avril sa, paske m konnen mwa avril la se yon mwa anbyans li ye, m pa konnen ki pwojè Fatby Production genyen. Bon, an tèm de daktivite, mwen menm m toujou di moun sa, m pa fè aktivite jan tout moun fè aktivite an. M pa annik leve bon maten pou m di ke m gen kòb, ban m fè pwogram, m pa fè l konsa. Premyèman, anvan m fè pwogram, m gade karans moun k ap vin nan pwogram yo, èske yo gen kòb? E gen moman ki pa, gen moman ki genyen nan peyi a, moun nan kanmenm l ap gon 10 dola kanmenm. Men gen moman ke moun nan li p ap gen kòb. Sa vle di mwen kontwole l konsa, mwen kontwole moman sa, m di moman sa, moun ap prepare pou moman sa. Mwa davril lan, mwen pa t fè pwogram, men m sipòte plizyè pwogram. M te sipòte Kadilak ki te fèt Fondènèg, Kadilak te fèt Okay, M kapab di jodi an gon pwogram tou, m bay sipò m avè l. M kapab di m pa gen aktivite pou mwa davril lan, men mwen gen aktivite pou me. E m panse ke aktivite pou me an, se yon tès ke l ye. Fò m di l, pèmèt mwen di l konsa, se yon tès ke m pral fè sou yon mache ke m pa konnen. Lè m di yon mache ke m pa konnen, men ki toujou a Aken. E mwen gen yon pwojè, paske m patisipe nan plizyè festival, m al nan festival Senmak. Nan ki zòn? E me a, se 18 me, m ap fè li Lozandje, bò lanmè, e nan Gigi Beach. Mwen patisipe nan plizyè festival, mwen wè kòman yo òganize. Mwen gen yon plan festival pou Aken, men se pa yon plan ke m ka reyalize pou kò m. Men se yon festival k ap mete talan Aken an valè. Sa vle di, l ap gen moun deyò vin patisipe ladan, men priyorite a se ap talan Aken. Se talan Aken l ap ye. Epi mwen gen nan tèt mwen tou pou m itilize zòn kot yo, zòn lanmè yo. Paske jounen jodi an, lè w di sid, ou pale de bon lanmè, bèl plaj, bèl sab. Men nou menm Aken nou gen lanmè, nou gen plaj, nou pa itilize yo. Aken s on lye touristik. Ya. Aken s on lye touristik. Nou pa itilize yo. But mwen gen plan sa a, m ap travay sou li avèk ekip mwen e avèk plizyè lòt pwodiksyon, men se pou mwa dout. Se sa k fè m di nou l s on tès. Tès la se an me a m ap fè l pou m wè si ke m ka lanse pwojè a pou out. Paske lè m pale pou out, ann admeton ke rantre jele, rantre sid, li kòmanse Aken. Sa vle di n kapab di an tèm daktivite. Mwen menm, an plan ke m genyen, pandan ke jele pral rive, gen moun ki nan zòn sid la ki bezwen anbyans. Dyaspora k ap, gen anpil dyaspora k ap vini, ki sòti nan plizyè zòn Aken, ki ap vini pou y al jele. Men nou menm tou, men nou menm tou, Aken, sa k gen jele a, nou ka fè l Aken. Nou ka fè l Aken. Pou n fè l, se kòmansman an. E sa k fè tou, mwen menm avèk plizyè lòt pwodiksyon n ap travay pou n wè si n ka kreye yon bagay pou dyaspora pa di, a m ap antre pou jele. Pou dyaspora di, a gen tèl aktivite k fèt nan moman vakans, nan moman sòmè a Aken, fòk m antre pou li. Se sou sa ke n ap, se pwojè a, se, m kapab di se youn nan gwo pwojè. Men li p ap koenside avèk menm dat jele a? Non, li p ap nan dat jele, l ap avan l. Sa vle di, lè yon dyaspora antre, ou vin enjoy ou Aken, kounye a w ka pran direksyon jele. E idewoloji an, se pou nou mete, tankou m te ka di, gon bagay ke yo fè avan pwogram, yo konn fè, tankou si m te ka di anvan dat pral gen yon fèt, yo fè yon Yon lavèy. Yon lavèy. Sa vle di, se yon aktivite ki gen an 3 dat. E kòmsi w te pre-kanavalis. Ya. Sa vle di, m di, li ka fèt 7, 8, 9, 10. Okay, Okay, bal yo kòmanse apati de 10. Sa vle di, li ka nan dat pwòch sa yo, yon moun ka sot Pòtoprens la, l pase Aken, l pran yon bagay, epi li pran wout la, li kontinye vanse. Li fè tout semèn nan nan plezi. Nan plezi. Ok Fatby, èske Fatby jwenn sponsò nan demach sa yo ke l ap fè a, paske Aken m konnen se yon bagay, lè w pale de sponsò nan komin Aken, depi w parèt kay moun nan, moun nan plis gade w kòm yon moun k ap mande pou manje, olye ke li wè ke ou vle avanse avèk komin nan. Non sèlman ou vle avanse ak tèt ou, ou vle fè l avanse ansanm avè w. Ya, ou vle ede kèlke jèn nan komin nan tou. Paske nan moman strès ki genyen la nan peyi Dayiti, sitou Pòtoprens, èske ou konnen gen pwogram si w pa t fè yo, gen moun ou t ap mete nan plis pwoblèm e gen moun ou ranje? Ya, paske gen moun ki viv de sa. Gen moun si l pa, e menm jan tankou m te ka di, yon atis, yon moun ki ap òganize sware, premyèman, li se yon moun ki ap viv a ris. Paske fè envesti 2, 3, 4 mil pou ou pral antre lan an 50 an 20, se yon ris li ye. E lapui, tout bagay ka gate l. M panse ke an tèm de sponsò, ou pale de yon gwo bagay, e m kapab di, mwen gen moun k ap swiv mwen. Jounen jodi a m kapab di, Fatby gen yon sponsò ofisyèl. Sponsò ofisyèl, but m pa konnen si m kapab pale de li. Ou ka site non l, paske se pou ou li ye. E m ap pale de Rony en Action, ki se nèg Maseyan, moun Maseyan, men ki ap viv nan entènasyonal. K ap swiv mwen depi, m kapab di depi 2007, 2017, sa vle di se yon moun k ap swiv, se yon nèg k ap swiv mwen, men ke mwen menm m pa t janm konnen. Epi ki pral deside fè apwòch pou l sponsorize Aken Pam e Fatby an jeneral. Mwen menm, m kapab di tout moun sipòte m. Tout moun ki fè deplasman vin nan pwogram yo se sponsò m. Paske san yo menm m p ap antre. Men, m jwenn sipò, sipò m jwenn nan, but m pa rele sa yo sponsò. Sa k fè m pa rele yo sponsor? Yon moun ki sponsor, ki sponsorize yon bagay, li gen yon jan ke w dwe ye, gen yon jan w dwe konprann. Mwen menm m kapab di m jwenn sipòtè pèsonèl, paske se mwen menm. Men se pa moun kòmsi ki renmen aktivite an. Pou m salye, m ap salye Rachel Beauty Space, ki toujou prè pou sipòte kèlkeswa sa m ap fè. Nan kèlkeswa fason an, li toujou prè pou l sipòte m. M ap salye NG, Nouvèl Jenerasyon, ki se yon platfòm ke Johnny Fema Liver te kreye epi m te fè pati de li menm tou, ki toujou prè pou sipòte m. M ap salye Didi, Didi m kwè ki se moun 44, m panse Sègo konnen plis. Se yon moun ki toujou ap ban m ide, ki toujou ap pale avè m. Se youn nan moun m kapab di, se pa kòb sèlman. Men ki toujou ap ban m konsèy. Epi gen Villa Royale 9 ke n te konnen sou non Tamarin, e PDG an ki toujou ap sipòte m fason ke yo kapab. Aprè sa m kapab di se ekip mwen, se ekip mwen ki sipòte m, se moun ki avè m. But gen lòt moun ki bay sipò, lòt sipò ke yo bay yo, bon m salye tout moun ki toujou sipòte Fatbi. Men moun sa yo m di w lan, se moun ki, se pa lajan, mwen menm se pa lajan mwen nan men moun, men se moun k ap ede m anbeli rèv mwen an. K ap ede m avanse, k ap di monchè, e sa a, se pa lajan pou w wè la, la, ann fè sa pito. Mete sa nan sa, mete sa nan sa. E moun sa yo se moun a esperyans yo ye. Ok. M wè Fatbi enplike l nan kesyon mizik, li enplike l nan kesyon chanpyona. Pou ki rezon ou nan tout bagay sa yo, Fatbi? Bon, kesyon chanpyona, m kapab di, Fatbi pa konn òganize chanpyona. Men, m gen nèg nan ekip mwen ki òganize tounwa. Sa vle di, si ke ou menm ou se pyonye a, Nèg la se alèd de ou menm li enspire pou l òganize, ou pa ka kite l pou kò l. Sa vle di, gen de lè nèg la fè bagay la, l rele w, l di w, Fat, sa w panse si n fè sa? Kòman w wè m ka fè sa? E ou gen kontak pou sa, fè kontak pou sa, oke. Se konsa. Men mwen menm m pa òganize chanpyona, m sipòte e m konn gen ekip ki patisipe, ekip lan se toujou Akenpam. E nou ka wè nan lari a tou gon ekipman ki make Akenpam, m ap salye Vilio, ki se moun Tèt Letan, ki renmen aktivite Akenpam nan, li te senpleman mande m aksè, e braslè ke nou wè yo tou, se li menm ki fè braslè, braslè yo fèt Chili. Epi li di m konsa, li just mande m aksè, èske l kapab fè yon ekipman pou l mete logo Akenpam ladan l, k ap vann aken. M di l ok, li pa pwoblèm. Epi l di ekipman disponib pou aken tou. E sponsò ofisyèl paj la ki se Rachel Beauty Space, w ap wè nou gen yon ekipman tou ki make Rachel Beauty Space. Epi n di ok, but ann avanse, lè moun yo wè pou n vann aken pa m nan, pou n vann aken pa m nan plis toutan. Èske mayo sa se kado n fè kado yo osinon yon moun pase l bay yon frè epi n ba l yon mayo? Men se pa mayo, se yon ekipman foutbòl. Yon ekipman foutbòl, sa vle di ki, ou konn wè lè ekipman make Samsung, make bagay, sa vle di ekipman yo fè l, li make aken pa m. Ki ekip ki benefisye ekipman sa? Pa gen yon ekip ki benefisye l. Sa vle di ekip lan pa rele Aken pa m. Sa vle di Aken pa m se sponsò ki nan ekipman an. Sa vle di tankou m te ka di w achte yon ekipman, tankou m pran le ka Barcelone ki te gen UNICEF. Sa vle di ekipman Barcelone ki te gen Qatar. Sa vle di mayo a, w ap wè ekipman make Aken pa m se yon fason, e pa ekip lan ki rele Aken pa m. Non, sa m konnen l. Se sa, e pou sa m mande w ki ekip egzakteman nan komin nan ki gen l. Ki ekip ke Aken pa m sponsorize nan sans sa e konbyen ekip Aken pa m ap sipòte? Bon, mwen menm m kapab di sipòte ekip, m pa konn sipòte ekip. Yo kab rele m pou ekipman. Si yon moun fè kontak avè m, li di monchè m wè ekipman Aken pa m nan, paske yo fè ekipman se pou lwe. Ekipman se pou lwe li ye. Lè moun nan fè kontak avè m, li di monchè ekipman Aken pa m nan m ta renmen jwe avè l, mwen menm m rele gon menmiz ki fèt pou ou. Men mwen menm, m konn patisipe nan tounwa tikan, ekip la rele Aken pa m lojikman. Sa vle di mwen jwe avèk, depi ke ekip mwen nan tounwa, ekipman pa pou lwe. Sa vle di Aken pa m ap patisipe, ekipman la pou kan Aken pa m swa elimine oubyen Aken pa m rive nan final. Ok, èske sa pa konn rive, Fatby, pou w al mande lameri otorizasyon pou fè pwogram yo epi yo boude w? Bon, pou kesyon lameri an, Fatby travay pou tout moun. Ok. Sa vle di se grenn avantaj sa ke Fatby genyen. M bay tout moun anndan kominote an sèvis. M ret kwè ke m bezwen lameri, m fè apèl a lameri, lameri ap konprann mwen rapid. Lameri ap konprann mwen rapid paske m se youn nan moun m kapab di katèl ki gen la kounya ke m pataje plizyè ide avè yo sa m ta renmen ki gen nan zòn mwen. Ok. M toujou ap pale avè yo, m kapab di pafwa menm ke m pa jwenn majistra, men m gen trè bòn relasyon avèk pitit majistra, m toujou ap pale, m toujou ap di but m wè si sa ta fèt, men tèl erè k ap rive la fò majistra eseye aranje l, malgre la majistra tou pa tèlman renmen pale. Ok. Epi m toujou ap bay ide, e m panse ke si m rive nan meri an, m bezwen yon otorizasyon, m panse ke Otorizasyon an se kisa l ye, se ou rive ou peye frè a epi pou yo ba ou l. Sa vle di m ranpli tout kondisyon, se pa paske kòmsi m zanmi, m konn pale a nèg la pou m pral nan, paske m se yon nèg ki trè dwòl, paske m pa renmen kòmsi pou m vini, paske nèg la konn ap fè men leve mwen pou l panse l ka itilize m nenpòt ki jan. E sa k fè m prefere ranpli tout kondisyon yo. Epi kondisyon an se rive w peye, ou bay sa w ap fè a, ou bay lè detay, epi yo ba w otorizasyon an. Se sa l ye. Ok Fatby, ou di ke ou aprann fotograf. Ya, m aprann videyografi e fotografi. Ok, ou aprann videyografi, fotograf. Mwen m gen yon platfòm sou Facebook ke m zanmi moun ki ladan l yo. E m panse Doktè Garnel Michel ap tande emisyon an la, m salye w zanmi m. Ki rele Bak Lakay. Ok. Se yon bèl platfòm li ye ki ka vann Ayiti atravè lemond, k ap fè de foto, photoshoot, pou poste sou Facebook, pou montre ke dyaspora ke Ayiti. Sa yo rezime. Ya, sa yo rezime a, se pa sa vrèman. Yo rezime Ayiti de Pòtoprens, men pa sa sèlman. Ya, se pa sa sèlman. Èske nan Aken pa m pa gon pwojè konsa pou ta vann non sèlman Ayiti a e komin Aken, paske Aken gen yon pakèt bagay touris te ka vin vizite. Ok. Aken pa m, m kapab di sa fè pati de pwojè pa nou an. Ok. Men, mwen menm, se sa k fè ke m di w, jounen jodi an, m ap kreye, m bezwen moun. Men, m bezwen moun, fò m tou di sa tou, se pa yon bagay ki gen yon rantabilite ladan, m pral di m pral fè kòb. Ok. Ok. But, Aken pa m di w, m te ka dekouraje, m te ka gen, m kapab di, m gen kamera k kraze nan kesyon Aken pa m. Ok. Men m pa dekouraje paske se rèv mwen li ye. Si m pa anbeli l, pa gen moun k ap anbeli l pou mwen. But m panse ke gen jèn, nou kapab fè apwòch sa. Paske nou bezwen moun pou sa. Sa vle di m pa ka pral di, mwen menm, m p ap ba w manti, gen de bagay ke mwen menm tan pa pèmèt mwen. Men m bezwen moun pou sa. Si ke kòmsi m kapab di gen yon moun ki vini, e sa k w ap wè sou platfòm mwen an, m pa poste tout bagay. Paske m gen yon imaj m ap vann. M toujou di moun sa. M pa poste tout bagay, m p ap vann Ayiti lè w tape sou Google ou jwenn nan. Ok. Depi bagay lan te kòmsi li gen, li pwòp, li pozitif, m vann li. Ok. Men m pa pral vann yon bagay te kòmsi pou m majorite, te kòm m te ka di, ann pran egzanp, m ap di n sa klè, si ke m te kreye yon platfòm ki t ap vann swa sa k pa bon, te kòm m te ka di, m p ap di sa k pa bon non, sa ki negatif yo, jounen jodi a Aken pa m t ap gentan. T ap gentan chaje moun. T ap gentan chaje moun, men pou m di w byen tou, nou gen 15 mil moun k ap swiv nou. Nou gen 15 mil moun k ap swiv Aken pa m e 15 mil moun ki regilyèman, ki toujou ap sipòte fason ke yo kapab toujou ap pataje, toujou ap pataje dè zide avè n. Ok, Aken pa m nan, depi yon moun tape sou Facebook, w ap jwenn Aken. W ap tape Aken pa m se pa w. Aken pa m se pa w. Yeah. Ok. M panse ke Fatby, jan ke m t ap di w pou kesyon bak lakay la, m pwofite fè yon kout pwomosyon pou li tou. E bak lakay la, li menm, li konn fè de konkou. Ok. E ane pase, l te bezwen moun nan chak komin yo. M kwè ke Kamsuz te reprezante Aken. Kamsuz te reprezante Aken. Lè sa ke se mwen Garnett Michel te kontakte epi m gade m wè Kamsuz se yon ti jèn ki trè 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 briyan. E Kamsuz tou, fò m di sa, Kamsuz te fè yon kòm yon pastan kòm prezantatris Aken pa m nan yon moman de festival. Ok. Kamsuz ta rive dezyèm nan konkou a. Se yon ti jèn ki trè, malgre l pa jwenn sipò vrèman moun Aken. E m ap di w sa tou Fanò, e sa ke w ap fè a la, m panse nan domèn nan, se lè m ale k ap fè w konprann. Ya. Yo pa sipòte w vrèman. Se sa li ye. Sa se youn nan gwo pwoblèm. Se sa li ye. E piblik Aken an jeneral li difisil. Yo pa bat bravo pou moun konsa. Non, sitou, bon, m pa ka konprann. Sitou ke lè w nan kesyon medya, ou konnen isi yo pa sponsorize radyo, nèg yo plis kwè nan nèg Pòtoprens k ap fè bòz. Paske kesyon bòz la sou Facebook la, se bagay ki pi bagay. Paske w ap gade pou wè nèg la, nèg yo pran tout bagay yo poste sou Facebook pandansetan mesye, Ayiti n bezwen touris. Kesyon dola ou tande ki pa sikile a, sa k fè nèg yo gen otorite sou dola, se paske pa gen moun ki vin vizite. Pa gen moun ki antre a dola. Nèg yo pa antre. Epi nèg yo kreye yon kesyon ensekirite nan peyi a la, kounye a tout moun pè antre a dola. Men si nou menm ki gen platfòm sa yo, Facebook ban nou pou n te jwi yo, se pa, e pa fè kòb la sèlman k konte mesye. Se pa fè kòb la k konte men nou te ka fè l tankou jan Fatby di l la, si l te pran paj Aken pa m se pa w la, li te poste nenpòt bagay sou li, li t ap fè anpil moun vrèman. Ya, se sa, se sa k t ap bay, ki sa k t ap, ki t ap priyorite pou yo. Kounye a, si Aken pa m se pa w deplase, pral gen festival jele, li deplase, l al fè yon foto pou l moutre moun kijan jele ye, ki enpòsan li ye, kijan Aken ye. M panse ke dyaspora ki te gen pou vin jele yo, l ap di, o, jele bèl. Ane sa, li gen dwa tcheke swa yon blan ki mennaj li, osinon yon ayisyen, m pa konnen. E m pral di yon bagay, pandan ke w pral di sa, m sonje ke Aken pa m te gen yon apwòch ki te fèt avè nou, kote ke te gen yon gwoup ki t ap, men moun yo te, y ap antre nan nò peyi a, men yo te vle vin Aken pou yo al vizite zòn kot lan, yo te vle desann Aken, yo te kontakte Aken pa m, epi n te refere yo avèk otèl pou yo te desann e nan zòn nan. E aprè, lè misye an vini, l ap felisite n, li di n konsa, sa n ap vann nan, yo wè l, li pa Pòtoprens vrèman. Sa vle di Pòtoprens lan se pa rete Pòtoprens, kawotchou ap boule, sesi ap boule pou vini, men sa k ap vann nan, nou dwe vann li byen. E sa k fè tou, w ap wè, m kapab di jounen jodi an la, gen lòt, m kapab di Aken pa m ap devlope yon seri apwòch nan zòn Gran Sid lan. E m ap tou di moun yo sa. E demen si Dye ve m gen yon dokimantè k ap sòti sou Gwòt Marijàn. Kote ke n t al nan Gwòt Marijàn, nou pale avèk yon seri de moun vizit, nou te gen yon gid k ap bay detay. E demen si Dye ve l ap sòti. Ki kote Gwòt Marijàn? Gwòt Marijàn, Pò a Piman. Pò a Piman. E Gwòt Marijàn sa, pandan Fatby ap di l sa, Bak Lakay te fè yon kout pwòch sou li, ki vrèman bèl. Gwòt Marijàn, se yon bèl gwòt li ye. Se a felisite Fatby si Aken pa m se pa w al vann imaj Gwòt Marijàn. Paske se yon bagay ke m renmen anpil. Ya, e m kapab di vizit sa a li pa t fèt, sa m kapab di se anndan gwòt la. E vizit sa a pa t fèt nan kad m te ka di Akenpam prensipal. E m kapab di sa, Akenpam aktyèlman la atache de près Miss BTI ki òganize Okay. Kote ke nou te just al nan Miss lan, nou t al kouvri l paske nou te wè aktivite Aken reprezante nan konkou a. Epi nou te just ale, lè n rive yo apresye travay nou epi nou pa t ale pou n t al sipòte Aken, fò n di moun yo sa. Nou t ale, nou t al kouvri aktivite a. Yo apresye travay ke n fè, n te fè tèks pou yo, videyo, tou sa. Epi yo tou fè apwòch avè nou, ke nou afekte avèk aktivite a, tout sòti ke y ap fè, tout sa ke yo menm y ap eseye vann nan konkou Miss, nan konkou de bote a. Epi nou menm, m kapab di se avèk Miss yo ke n te sòti. Nou t ale Gwòt Marijàn, nou t al 500 Mach, epi n t al Pò Sali. Sa vle di nou fè 3 zòn an menm tan. Nou fè tout zòn kot lan an menm tan. Nou sòti, m kapab di se yon bèl esperyans. E Gwòt Marijàn, m ap di mèsi avèk Akenpam. Paske m kapab di e travay n ap fè a ki pèmèt ke yo fè apwòch avè n, ki fè ke jounen jodi a nou se atache de près e ekip ki òganize konkou de Miss lan. Bon, pou moun k ap tande nou nan live yo ki pa konnen, peyi a bèl, peyi a gen bèl kote ladan l. Anpil. Bèl kote. Lè w ap pran egzanp, m konn al Moriso, m ap gade lanmè Moriso a k ap gaspiye. K ap gaspiye, epi gen yon Leta ki la, ki chwazi abite Pòtoprens, fè tout bagay yo Pòtoprens, kraze Pòtoprens, fè kwè Ayiti a se yon kote, se jan Trump te di l la, se yon trou de merde, se sa ke nèg yo vann ki fè Trump te di l. Men si ke nèg sa yo te envesti nan moun k ap vann imaj peyi a pozitif, mwen panse ke Ayiti t ap pran yon lòt elan. Ya, e zòn nou yo, avantaj ke n genyen, zòn nou yo bèl e yo pa eksplwate. Sa vle di m panse ke nou ka eksplwate yo. Tan kòm pou m di byen, admeton, m te ka di lontan, yon moun te ka di Lozandje. A, m pa pral Lozandje, men jounen jodi a n gen yon opòtinite, malgre n pa satisfè de sa n bezwen an, nou gen yon ti wout ke n ka ale. Men, lè w ap gade lanmè Lozandje, bote ke l genyen. Lè w ap gade l, li pa nan foto sèlman l bèl. Lè w rive sou li, li bèl. Nou ka itilize yo. Se kot la nèt, se kot la. Pou moun ki pa konn kot la byen, li p ap ka konprann sa n ap pale a la. Paske lè w pran depi Jakmèl, ale. Ale. Bèl bagay. Ale Pòsali, se kot la w ap swiv nèt. Bèl bagay. Pou rive, m kapab di Pò a Piman gen yon bèl, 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 bèl lanmè e yo gen yon bèl plaj tou. E malgre n pa t rive pi lwen, m kapab di Okoto tou vrèman bèl. Okoto gen yon zòn ke yo rele Tabo Dyab. M kapab di se yon zòn ke n te fè yon kal ladan. M panse ke demen si Dye ve, mwen gen 2 seri k ap disponib sou chanèl mwen an. Mwen gen dokimantè gwòt la e mwen gen yon vlog de toune a. Vlog de toune a depi kote ke n kòmanse a ki se BTI pou jiskaske nou rive, se an retou ke n te pase Pò Sali pou jiskaske n rive Pò Sali. Ok Fatby, pou konesans ke m wè ou devlope ban nou la, èske ou poko janm jwenn yon ide pou enplike w nan kesyon fè feyiton? Paske mwen se yon bagay ki trè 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 trè. popilè kounye a? Mwen jwenn plizyè apwòch. Plizyè apwòch mwen jwenn, men jèn yo, yo pa koyenside yo nan sa ke m wè a. Paske anpil jèn panse fè feyton se vini pale de relasyon fanm a gason. Ok. M pa wè l konsa. N ka fè feyton ki ede sosyete a aprann. Paske tout moun k ap fè feyton yo se relasyon fanm a gason yo pale. Se yon sosyete kraze. Mwen m pa ka gade yo non mwen. Enben se sa m pral di w. Pandansetan, ou ka vini ou fè yon feyton. Ou pa ka retire relasyon fanm a gason nan yon feyton, men yo prèske vann sa sèlman. Vann menm ideyoloji yo. Tankòm mwen menm, m se yon nèg ki gad seri anpil anpil. M se yon fanatik imaj. Ok. E m kapab di yon moun sa, telefòn mwen m genyen l, m pa genyen l pou m fè apèl. Telefòn pou m fè apèl la, m achte yon ti telefòn pou m fè apèl. Ok. Sa vle di telefòn mwen m achte l se pou m anrichi konesans mwen, fè rechèch, kreye. Ok. M kapab di, gen anpil, m gad seri anpil. Lè gen de seri ke w ap gade, ou wè yo retire relasyon sèks, ka gen yon sèks ki fèt, ka gen yon relasyon bagay gason wi, fanm a gason wi, men li ka fèt anndan yon grenn epizòd. Yeah. Pandansetan li pa dekri tout sa. Sa vle di m panse ke gen, tankou m, ban m brèf sou sa, paske m pa vle sa m pral di a la, m pa vle nèg eseye depoze men yo sou li. Mwen gen yon pwojè nan kesyon bagay dokimantè sa yo sou zòn. Zòn e fè repòtaj sou zòn, tankou si m te ka di, ann pran li ka m antre Bellevue, Bellevue gon seri de bagay, lontan depi w pale de Bellevue, ou pale de mango. Èske jounen jodi a Bellevue bay mango ankò? Pa gen sa. Pa gen mango. Pa gen mango. Men ki pwoblèm ki poze? Èske se koupe yo koupe yo? Ki sa k pase? Sa vle di, m gen yon pwojè de repòtaj e k ap vini sou yon fòm de dokimantè sou Aken. Sa vle di k ap fèt pa epizòd. Jodi an la, m prezante tèl zòn, men ki sa zòn nan te konn fè, men ki sa zòn nan fè. E moun k ap pale yo, y ap gen pou yo vann, pou yo fè apèl avèk kominote nan dyaspora a ki kite, yo menm pou yo kapab kreye pou zòn yo. E m kapab di w, premye pati ke m te fè, m te fè yon ti repòtaj la pou, se Sendy ki te fè apwòch la avè m, avèk gwoup Team ki t ap fè netwayaj la. M kapab di w, li gen anpil atant. M fè yon repòtaj sou lekòl ki te reouvè aprè kowona. Li gen anpil atant. Pandansetan gen anpil nèg ki gen kamera nan men yo, gen anpil nèg ki gen bagay, yo pa wè ide sa yo pou yo fofile ladan yo. Bon, mwen menm. Jodi a, Fatby, nou gen de pwoblèm k ap travèse peyi a ou lemond antye, si nou pran kowonaviris la. Bò lakay pa nou se ensekirite, kidnaping, e ki enpak sa fè sou aktivite w? Bon, sa fè anpil sou mwen, paske m kapab di, te gen apwòch ki fèt atravè se pwoblèm ensekirite, paske manman m pa vle, m kapab di m se premye pitit manman m, e se yon sèl gason ke l genyen. But, pa t, li fè anpil enpak sou mwen paske te kòmsi m pa ka sòti. M pa ka sòti, gen de aktivite, m kapab di pwoblèm sa yo, lè m ap òganize yon aktivite, m wè se yon aktivite a risk ke m pran. Paske m òganize sware, moun nan k ap sòti nenpòt ki bagay rive l, nenpòt ki bagay ka pase moun nan, vin fè moun yo pa sòti vrèman. Sa afekte m mwen menm, paske se nan branch pa m nan li ye. Pèsonèlman, pwoblèm peyi a afekte m, m pa yon moun ki kapab di ki se yon akwo nan politik peyi m. Men m swiv, m wè tout sa k ap pase yo. M panse ke sa ki merite pou fèt lan, se pa rete jounen jodi an la di a entèl e entèl non. Ann ale nan vrè sous pwoblèm nan. Ayiti, tout sa k ap debouche yo jodi a, Ayiti gen yon pwoblèm de travay. Depi, mwen m ka di w nèg sa klè, depi Ayisyen ap travay li frekan, depi Ayisyen gen kòb li frekan. Ayisyen pa pral wè pou l mache sal, li pa pral wè pou l fè yon seri de bagay. Se yon kesyon m panse ke nèg yo ta dwe. Gen yon pwoblèm konplèks tou wi lakay nou. Ya, nou gen konplèks lan. Men, Ayisyen renmen travay. Admettons, jounen jodi an la, nèg Chili ap voye kòb, lè yo te la yo pa t ap fè anyen. Men yo rive Chili jodi a fò yo travay. M panse ke sa ki anndan kominote nou an, se paske nèg la al vin chita, manman l lòt bò. Men kan manman an vini, manman m te kòm mwen menm, manman m te kisa, manman m te dwe m edikasyon. M kapab di m se yon nèg e k ap travay depi lè m an nevyèm lekòl. Depi lè m an nevyèm lekòl, mwen djobe nan Peti Chato. A tout mwen atis. M sonje ke m al nan yon pwogram gon nèg ki di, yo, atis ou ye, poukisa w ap pèdi nwit, w ap fè vèy, m di, yo, lè m vin nan pwogram nan m bwè de byè e kòb sa l ye. Se konsa l toujou ye. Sa vle di, se yon fason pou m montre w Se konsa l toujou ye. Ke anndan sosyete nou an, mwen menm m bay tèt mwen yon responsablite, m di w depi an nevyèm lekòl, depi lè m an nevyèm, kisa m te bezwen ale, m te bezwen al nan kou enfòmatik. Ke defen Alcilor te genyen nan Maseyan. M te bezwen al nan kou enfòmatik, m oblije m pran djòb la pou jiskaske m kapab di li ede m. Lè m al nan enfòmatik se pa manman m, se pa anyen. Lè m vin bezwen yon bagay, Si manman m t ap achte yon tenis mwen, kounye a m vin ka achte de. Sa vle di, gon pwoblèm lakay nou, toutotan moun nan jwenn moun ap ba li, li parese. Se sa k vin kreye konplèks tou. Mwen m toujou di l, ann Ayiti gen de enstans ki koz peyi a pòv. M toujou di l. Ou jwenn kominote dyaspora ki enplike l, ou jwenn kesyon legliz la ki vin enplike l ladan l. Brèf sou dosye legliz, ou wè moun yo fè jèn, gen legliz ki fè jèn 24 sou 24. Ki envite moun vin nan jèn, kisa moun sa ap fè lè l vin nan jèn? E fò l bay ofrann. Fò l bay ofrann. Ki kote l ap jwenn kòb la? Gen yon pati menm ki nan dyaspora, paske entèl se ti kouzen l, se ti frè l, osinon l leve ansanm avè l nan zòn nan, depi moun nan rele l, e zanmi, voye 50 dola mwen, pap, transfè a vini. La moun sa ke w ap ede konsa, de si lè w pa ka ba li, kisa l ap fè? L ap vin kenbe gang. L ap vin kenbe zam. Lè l vin antre nan gang, li vin yon sib pou kominote a kounye a. Paske li pa jwenn sous de finansman ankò. Mwen plis panse konplèks la rann nou pòv avèk enstans sa yo m ap pale w la. Sa se yon koz de sansiblite familyal tou. E lè w wè moun nan aletranje, pitit li rele l oubyen fanmi l, lè w annik rele l epi l reponn a lapèl, e li vin gen yon pwoblèm lòt bò a, li menm li pa, swa l pa travay oubyen l malad, li gen yon pwoblèm kèlkonk. Donk moun Ayiti a vin nan yon sitiyasyon delikat. Li gen dwa antre nan fè move bagay paske li te abitye ap lajan. Li te abitye ap lajan, donk li pa t ap travay kounye a voup, sous de finansman l koupe, oubyen moun nan dèfwa se fi, fi a jwenn yon nèg ke li vin pran yon nèg, bon nèg la mete. Ya, li vin pa ka sipòte ankò, pa ka sipòte ankò, oubyen nèg la vin gon fanm, fanm nan mete e kontwòl sou ekonomi an, li pa kapab fè nenpòt bagay, donk vin rann e moun ki te Ayiti a, ki t ap tann, tann toutan, vin nan yon sitiyasyon vrèman delika, donk li ka fè nenpòt bagay ki pa sa. Pou l gen kòb. Pou l gen kòb paske li te abitye ap kòb. E m panse ke kesyon sa a, solisyon an se kisa l ye? Lè w gen yon moun k ap ba ou, mwen m toujou di moun sa, lè m jwenn yon moun k ap ban mwen, kè m kontan. Kè m kontan paske m di m pral anbeli, m gen yon rèv, m pral reyalize l. M gen yon bagay anplis ke m pral kreye. Lè moun sa pa la ankò, mwen menm m a di kèt m te kreye tèl bagay. Se moun, se tèl moun ki te sipòte m ki fè m te fè tèl bagay. E sa k fè m toujou di moun sa, m kwè nan travay. M kwè nan travay anpil. M se yon nèg m ka di moun sa, yon moun si w bezwen m 2, 3 zè di maten, pa di ke w pa ka rele m, paske 2, 3 zè di maten mwen m poko dòmi, m ap fè tèt mwen travay. M pral dòmi demen se fò m leve a yon plan pou m gen yon bagay pou m fè, m gen yon bagay pou m reyalize. M toujou ap panse. Men non, Fatby, plan se lè w se lè ke li nan nwit. Ya. Tout moun ki bezwen fè yon vrè etid, yon vrè kalkil, se nan nwit pou fè l. Se nan nwit Ya, mwen menm se nan nwit m ka di yon moun sa, se nan nwit m pran. But, m ka repoze m lajounen. Men, leswa, tèt mwen kal, se lè sa m ap panse, m ap reflechi, m ap gade pou mwen kisa m pral vini nouvo. E menm jan lè m ap fè pwogram. Lè m ap fè pwogram, m wè m anonse 18 me, depi 18 demen se vè m ap sòti Stay Focus pwogram mwen. E semèn k ap swivi aprè 18 lan, m sipoze kòmanse vini avèk yon lòt estrateji maketin. Fè tablo met nan lari a, e pa sèlman sa k konte. Gen lòt estrateji maketin m wè ki itilize, mwen m pral itilize l tou. M pral kòmanse ale nan kèk lòt zòn, kòmanse itilize yon seri lòt bagay. E m ap tou lanse sa tou. Pwogram ke m lanse a, m pa t deside pran yon gwo DJ, yon gwo bagay. Pwogram nan se Papi Mix. M pran Papi Mix, DJ lokal. DJ lokal, DJ tan kòmsi m vle pran nan tout zòn. Tan kòm m fè mete kontak pou mwen anndan, gen Pas Bwadòm, gen lòt zòn, DJ sa mwen menm m ap antann avè l pou l vini, pou l ekspoze, epi tou sa ke m ka ba li a, pou m ba li. Sa l manke a. Paske rezon, ou pral fè aktivite an, fòk ou vann yon moun tou. Jounen jodi an la, ant beton, Tony Mix ap pran tout hit, Tony Mix Kafou, Tony Mix Kafou. Men Tony Mix fèt Kafou, men Tony Mix pa moun Kafou. Sa vle di, jounen jodi an, gen lòt moun anndan sosyete a ki merite pou yo avanse. Gen lòt moun ki merite pou bay. Gen talan k kache la. Gen talan k kache. Sa vle di, nan sans sa, mwen menm se yon aktivite m ap fè, ki ke kote ke m ap anglobe jèn yo. Paske m di w ke m gen plan pou m òganize yon festivite k ap bay aksè a talan aken. Men talan aken yo, se talan de kalite. Se pa talan k sou blòf. E se yon aktivite ke m gen pou m fè. Se pa yon bagay kòmsi m pral di moun nan pral annik vini monte pran stage. Non. Prepare. Paske se yon aktivite m ap fè bidjè pou atis, m ap fè bidjè pou medya. Paske se yon aktivite ki dwe byen medyatize. Apre aktivite a, n sipoze gen yon atis pou n di bon, pou medya di bon, m met men sou atis sa. Nou voye l monte. Se fini. Mwen m toujou di sa, kesyon nèg k ap fè animasyon, konpa e rap yo. Aken gen talan. M klè, Aken gen talan. Ann eseye. Men yo bezwen ankadreman. Ann eseye wè. Si Leta pa vle ankadre jèn yo, nou menm ki nan mikwo, ann wè kijan n ka vann pitit lakay nou. Se pa di, a, entèl sesi, men gon pwoblèm tou. Pandan m ap di w talè sa. Ya, atis yo, atis yo, mwen menm m ap di w sa, m fè konesans avèk anpil nèg. M se sèl nèg lè yon nèg frape pòt mwen, m pa janm refize moun. Ok. But, m toujou di moun sa, si w wè m di w non, konnen, konnen l pa posib pou mwen. Ok. Atis yo gon bagay lakay yo, mwen menm m te atis tou, men nan lè m te atis la m toujou di w nèg sa. M poko wè yon atis Aken ki fè eksperyans ke m fè avèk Rock Band e avèk tèt mwen. M se nèg ki pran moto, k al Leyogàn, k al fè entèvyou nan radyo. Soti isi sou moto al Leyogàn. Soti isi al Okay. Men kisa l te ye? Lide a, se te vann tèt mwen. Lè w pran jounen jodi a yon atis, m ap pran, gen atis ki sòti mizik yo, yo voye m, m jwenn mizik paske m gen platfòm, m gen fowòm, m jwenn mizik yo, m tande l. Men atis la ta tann fòk m ta rele la pou m di, si m bezwen Fano, imajine m ap pale a Fano toutan, m bezwen pase nan koze lakay, m pa ka se Fano k pral di m Fatby monchè fò w vini. Fò m, m ap fè yon apwòch a Fano. Paske jounen jodi a, len bezwen lòt, men gon jan n dwe ye. Ebyen wi. Admeton, m pral pran egzanp pou m vini. M sonje ke lè Don fè apwòch avè m pou Vitrin Enfo. Don di nou gon platfòm n ap kreye, but nou pa ka kite w deyò, fò w anndan l. Platfòm nan, kisa n ap vann atis sa, ke n ap vann. Ou konnen gen atis ki pase nan show a 2 fwa, gen atis ki sòti mizik ki pa janm eseye menm, menm kontakte nou yon jou. Yo gentan panse yo sipèsta. Yo sipèsta. M te vini avèk yon platfòm nan emisyon m nan ki se yon freestyle. Fano, Jiska jounen jodi an, m konn ap fè live nan freestyle la, m ap fè 300 moun, m ap fè 400 moun, m ap fè 500 moun live. Men gen moun ki pa janm konprann sa. M fè, m peye entènèt mwen. Atis lan vini, m konn sa atis yo bezwen ti dlo pou yo bwè. Atis lan bezwen ti gwòg tou pafwa lè l vini, m met sa yo disponib. Pafwa atis lan konn vini, atis lan ta pataje live la, li pa gen entènèt. M met yon wireless disponib pou atis yo, pou yo pataje l. Epi, gen lòt bagay ki konn jere. Atis la, gen atis ki, gen nèg ki konn vin nan freestyle la, nèg la tèlman bon, lè w di nèg la, yo, sa k gen, men w ap la, monchè, bagay yo pa sesi, bagay yo pa sela, bon, pa gen pwoblèm non, n ap gade sa n ka fè, n ap jere sa pou kreye yon mwayen. Non, mwayen pèmèt nèg la kòmsi l pa ka vini. Li pa ka vini. Ou konnen ke m pral fè yon tès sou nèg ki nan freestyle la, m di freestyle kòmanse ap byen mache. M ap felisite Billy J tou, se youn nan nèg ki toujou ap di m, yo, Fat before tounen a freestyle la. M pral fè yon tès sou nèg yo pou m wè si sa m ap fè a yo renmen l. M vini m kanpe yon samdi m pa fè freestyle. Yon 2 samdi m pa fè. Ou konnen jiska jounen jodi a, se sèl Billy J, Billy Dorant, Backup Promo ki poze m kesyon ki di Fat sa k pase menm ki fè w pa fè freestyle la? Rapè k te konn ap vin nan freestyle yo chak jou a pa menm ki di yo Fat sa k pase menm? Ki pwoblèm ki poze? Kisa k fè freestyle la? M santi ke kèt sa m t ap fè a nèg yo pa t. E fòse w t ap fòse yo? Tou senpleman men sa k pase nan atis yo, mwen sa mwen santi. Premyeman, depi nèg la wè l kenbe mikwo devan 5, 10 moun, li panse s on atis, s on sipèsta. Yeah, sipèsta a ogmante nan tèt li. Li pa vle al lekòl. Hein? Yeah. Li met pantalon sou mouda l, bere l nan tèt li, li gentan trese. Anplis, li vin wè l gen 2 ti fanm k ap bat aplodisman pou li, li panse s on afè li ye. Li gen 2 ti fanm ki ogmante anplis nan WhatsApp li. Yeah. Li pa vle avanse. Pandansetan, 2 ti fanm sa w gen yo, avan ke w te chante, ou potko gen l. Demen si yo pa konn si w pap gen yon viza, yon rezidans. E anplis tou, batay. Konsèy m ap bay nèg yo, but mwen m kapab di sa m fè anpil esperyans. E tout esperyans mwen se esperyans ki mennen fanm. Paske m kapab di ann pran le ka, m fotograf nan yon pwogram, m frekante bal anpil, m al nan, m fotograf nan yon event, se rete w ap rete, gen apwòch, gen tout bagay. Gen de travay, fanm nan gen tan l. Gen de espas ou pa melanje yo. Donk kòm konsèy m ap bay nèg yo, lè n fè yon mizik, nou wè n voye l ba de twa ti fanm yo pran l y ap chante l, pa panse se sa k siksè a. Ti fanm nan k ap chante l la, li ba w respè, men kontwole konbyen moun anplis l ap ogmante pou ou. Gen de moun anndan sosyete an, lè w ap fè yon travay, ou dwe gen moun sa nan ekip ou, menm ke se pa a 100%. Paske lè moun sa li menm li gen 50 mil moun anplis. Tan kòm m ap di, nou t ap pale la dènyèman, vin nan radyo entèval. M kapab di nan kesyon mizik, radyo entèval se referans lan Aken, nan Aken. Paske an tèm de moun ki gen tout pwodui m te ka di ki fèt nan Aken. Vin la, tcheke pou wè la, di Don Jumelo ke ou bezwen mizik Aken, atis Aken. Li ka ba w 3 ki pote l. Mwen m sonje lè m sòti mixtape mwen, m mete l sou yon kle USB, m pote l, m di Don, men mixtape la pou radyo a. Gen atis Aken, mwen m fè emisyon rap, gen atis ki poko, atis la ka voye mizik la ban m nan WhatsApp. Men gen atis m poko janm konnen m ta jwenn sa atis la vini, li vin nan radyo a. Monchè radyo a m konnen ou bezwen mizik yo. Men mizik la mete l sou machin nan pou nou. Petèt li mèt se an pasan l a jwe. Tcheke nan plizyè radyo, w ap jwenn, se kèk grenn. Epi ki sa w konnen k vin nan. Èske se pa yon mank de konesans nan domèn nan ki fè ke yo genyen, ki fè ke yo pa wè sa? Lè w ap pran yon nèg nan kapital, depi l, kèlkeswa sa l ap fè a, li vle medyatize l. Ya, paske. Alòske isit, nèg la vle, menm lè w envite l, li mal pou vini, li pa menm vle. Konprann? Vin gon bagay isi tou. Vin gon bagay isi. Nèg la pa janm panse kisa k on radyo. Sa vle di, paske l tande radyo Entèval, se radyo nan komin Aken. Sa pa fè sèlman, menm nan moun k ap fè biznis, bagay sa yo, yo pa panse ke radyo a se li k pou ede yo vann. Se li k pou vann biznis lan. Se radyo Entèval, e radyo Entèval pa gen, nan politik, pa gen anpil ekout. Nèg la di l ap fè politik, l ap fè sosyal, li pa, ou envite l, li pa vle vini. Ya, e pou m vini sou pwen pa w la, Fanò, pafwa, nèg yo panse ke se sipèsta. A, m pa al nan radyo. Men gon bagay ki genyen. Mwen m toujou di nèg sa, radyo a, radyo a, lè w gen 20 fanatik, radyo a konnen li triple, l kwatriple 20 sa w genyen an, paske radyo a gen tout sòt de moun k ap tande l. E sa k fè m panse ke atis yo, e mwen menm, m kapab di sa, m pase atis, m pase atis, m konn bagay la. E mwen menm m pa gen yon atis ki ka di nan kominote a la l pral rele yon nèg pou l mande l entèvyou. Si w mande nèg la pwomosyon, nèg la ka di w fò w peye. Men m pa kwè gen yon nèg ou pral rele pou mande entèvyou la pou nèg la pral di w fò w peye. Non. M panse ke sa mwen menm m konnen l nan prèske tout nèg k ap fè radyo yo. Men atis yo bezwen pou yo pi prezan. E nèg yo prè tou. E mwen menm, yeah. E mwen menm, si yon atis wè m pa mete w nan yon pwogram, mwen menm se yon biznis m genyen. Lè m fè yon envestisman, fò l rantre. Si m pa mete w nan pwogram, m p ap fè pwogram ti zanmi. E sonje sa w ap di. M ap pran yon egzanp sou kesyon Zomò. Ya. Atis Zomò. E Fantom te gen yon pwogram li t ap jwe bò kay Zomò. Epi lè Zomò ap chante, Fantom annik parèt, moun yo aplodi Fantom. Fantom pran Zomò l moute anlè avè l, li di si n pa aplodi misye l p ap jwe. Ya. Sa vle di l gentan kore l. Atis isi gen yon pwoblèm. Pa lapèn ou gen dwa rele youn vin jwe pou w la, li mande w fòk ou peye l vin pou l vin jwe wi. E l pa janm konnen se ede w ap ede l non. Non. Ya, e mwen menm m toujou di kèlkeswa atis lan m kontakte pou jwe, ou mande m yon frè si m pa ka reponn li, m ap di w m pa ka reponn li, m p ap pran w. Ok. Men, si ke m ka reponn li, m ka di w ok, pa gen pwoblèm, e n ap jere sa. Mwen menm, m se yon moun, kisa ke m ka di pou kesyon atis, nan kèlkeswa domèn nan. M se youn nan nèg ki bay anpil jèn pòtinite pou yo pase. Rezon, mwen menm m di sa, nan lè m t ap fè mizik, nan lè ke m t ap fè sa m t ap fè yo gen espas. M sonje ki moun ki te konn ban m pale nan mikwo. Premye fwa m sonje m pale nan mikwo se Don Jimmy Leon fèt manman ki te ouvri mikwo nan Dinite. Sa e premye fwa m konnen m pale nan mikwo. Aprè sa, lè m vin atis, nèg ki te konn ban nou entèvyou e mèt radyo a pa t menm konn vle dakò menm, se te Billy J. Nan emisyon ke l te genyen nan Kina. Depi mèt radyo a kòmanse wè de twa atis ap antre, l kòmanse mare figi l, epi Billy J menm tou konprann. Sa vle di. Kot pwoblèm nan? Epi, lòt bagay ki pral genyen, gen defen Clips nan moman Rock Ben ap grandi ki te bay Rock Ben yon opòtinite pou l te etabli l. Mwen menm, opòtinite sa a, m dwe kontinye l. E sa k fè w ap wè nan mizik omaj ke yo te fè pou Clips la, m di Clips, w ale, men travay la ap kontinye. Travay la ap kontinye, se kisa? Li te bay espas a jèn. Mwen menm tou, mwen open pou kèlkeswa jèn ki bezwen entèvyou. Premyeman, sa m ap mande w, lè w mande m entèvyou, m ap di w voye mizik la ban m tande l. M tande mizik la, m wè mizik lan de tèl kalite, m di ok, pa gen pwoblèm. Epi bay konsèy. E pou m di w byen tou, nan domèn videyo klip, m kapab di, m pa t jwenn sa. Men m fè plizyè videyo pou dè atis Aken la ki ke se pa peye yo peye. E Fatby, lè y ap mache sou nou, m panse ke avan nou pral, talè wi Sango, nou pral eseye ouvè liy nan, paske Fatby, m panse gen moun ki pral eseye rele la pou yo felisite. Nou pa gen anpil tan pou sa. Non, nou pa gen anpil tan. M panse n ap bay oditè yo kèk priyorite. Ya, pou yo oblije fè yon kout fil pou yo eseye swa kritike ou felisite Fatby sou. E si yo gon chanjman tou, yon bagay ke yo vle chanje tou. Pote yon konsèy pou Fatby, an menm tan ke li te atis, se yon òm medya li ye, se yon pwodiktè. Bon, m panse ke nou pral ouvè liy nan la epi pou oditè, oditris k ap swiv ni sou Facebook la ka rele pou yo felisite Fatby. E nimewo ke nou ka rele. E 37 72 72 10, pa sa bòzò? Ok. E nimewo kapab rele pou patisipe nan Koze Lakay avèk nou. Nou gen envite nou, se Fatby, e ke anpil moun konnen nan kominote a. Se 37 72 72 10. Se nimewo sa ou kapab rele pou patisipe avèk nou. Nou gen yon apèl, bòzò? Ok. Nou gen oditè? Donk, lè a ap avanse, wi, Fano. Wi. Donk, avan Fatbi ale, m te vle retounen sou kesyon rock band. E rock band li kanpe, m pa di l kraze, paske w di l pa kraze, li toujou la. E m ap di moun yo sa tou, rock band se yon enstitisyon legal. Sa vle di rock band legalize nan tout sa ki gen rapò a afè sosyal, afè komès, tou sa. Ok. E staff ki te konpoze rock band yo, se kiyès yo ye? E staff ki te konpoze rock band, nou te genyen an tèm de staff ki t ap jere. Bò kote pa m, nou te genyen Hot Mix, e tout moun ki konnen sou Frantz Bernard. Nou te gen Géraldin Siméon, nou te gen Frantz Lamar, nou te gen Juste Kernizan, moun te konnen sou non Roro. Sa se moun ki te nan staff e rock band. Epi nou te genyen Peter, e Peter ki te nan staff moun k ap jere rock band. An tèm d'atis, nou te gen plizyè atis ki te lèse tou. Nou te gen Steph Mike, nou kapab di ki pa nan peyi a, nou te gen MJ ki pa nan peyi a, nou te vin gen Beige, nou te gen Valery Marvens ki pa nan peyi a, nou te gen Dorlet Junior ki pa nan peyi a. E m kapab di pou an tèm d'atis, se mwen menm avèk Beige ki rete. Ki rete. Epi nou te gen plizyè lòt atis tou ki te kòmanse nan mouvman avè nou. Paske m kapab di w, Rock Band te gen prè de 12 nèg dans le commencement. E nou te gen Woody tou. E nou te genyen, tout moun te konnen sou non Doudou, Woody Mix, ki te fè pati de ekip la. M kapab di, Rock Band an jeneral, nou te gen yon pakèt moun. Nou te gen yon pakèt moun, tankou m te ka di, ki te fè pati de fanmi an tou. Nou gen Yvette Sena, ki te fè pati de fanmi Rock Band. E nou te gen Sergio, nou te gen Fadji. Nou te gen yon pakèt moun ki te fè pati de fanmi Rock Band nan. E m kapab di ki te fè ke nou te bay rezilta ke wè ke nou te bay avèk yon mixtape. M kapab di yon mixtape jiska jounen jodi an, tout moun, depi w ap tande l, w ap di waw, se pa yon bagay ki fèt nan tan ke nou di l fèt lan. E finalman, e moun sa yo, anpil nan yo nan atis yo, yo kite peyi a. Ya, majorite atis yo. Ou pa jwenn moun pou ta rekrite, pou ta ranplase yo. Si se pou rekritman, chaje atis, chaje moun ki gen talan e ki gen plis ke talan toujou. Men gon bagay ki rele ekip ke w te kòmanse genyen an, gen de moun ke w vin rekrite anndan l ki pa gen menm idewoloji an. Paske sa ke m pral di w la, lè w pran Steph Mike, MJ, MJ m rankontre ak MJ lekòl, nou fè, nou rankontre depi an nevyèm, nou fè filo ansanm, nou abite, nou fè plis ke setan abite, ap viv ansanm nan Pòtoprens, ni mwen, ni Steph Mike osi. E Marvin, se menm bagay la. Junior, se menm bagay la. Sa vle di, ide pa nou an, jan ke nou te ye a, nou te gentan yon frè deja. Jounen jodi an la, mwen menm m ap di w sa, wè m gen PB Production, e anpil metriz ki fè ke m ap jere ekip la. Men pafwa, gen de ti dezòd k ap bay, gen de bagay k ap rive, but ou te ka, ou te ka di bon, pa nan sesi, men oblije mete dlo, eseye konprann. Paske mwen, m sonje lè m te kòmanse a, m te di nou sa, m se dlo, m ka viv ak tout moun, m ap mete m nan kondisyon pou m alèz mwen a moun nan, pou m eseye, menm ke moun nan ta vle ban m ti dezòd, pou m eseye aranje l, redi zòrèy li, nan sans sa. Sa vle di Rock Band ou kont, li pa fini. Rock Band pa fini paske ou konte rekanpe Rock Band ankò. Paske kisa m kapab di? M kapab di nou, m sonje m te fè yon pòs, m di m pa anvi rete, m vle ale. Paske nou gen yon gwoup WhatsApp, nèg yo screen yo vin nan gwoup la, nèg yo di, yo, kisa k fè w poko vini, ou pa gen kòb? Mesye, ann fè Fat vini. M di, a mesye, e pa sa, e pa bagay, but sa vle di, e si se pou rès nèg yo. M mèt si m di mesye m ap vin demen si Dye ve, san ke paran m pa bezwen antre nan depans, nèg yo sèlman ap fè m vini. Men, m pa di m p ap kite peyi a. M pa di m pa pral yon lòt kote, men, but, m kite m la toujou paske m gen yon bagay ke m vle fè, misyon m nan, li poko menm kòmanse, e fòk m reyalize l. Dakò. E Fanon, Ok, Fatbi, ou konte fè rekritman pou Akè pa m se pa w. Kijan yon moun ka fè pou antre an kontak avèk ou pou yo ka patisipe nan rekritman sa? Paske m panse ke gen jèn k ap tande la, Menm ke w wè yo pa parèt tèt yo, men y ap tande kanmenm. E aprè yo ka pral tande paske nou live. Mwen panse ke gen yon fason kanmenm pou moun nan ka kontakte w. Ok, depi premyèman, moun nan fòk li ap viv nan kominote akinwaz la. Sa vle di fòk se yon moun ki nan espas Aken an, nan kèlkeswa zòn nan ki reyone Aken. Epi, sa ke moun nan bezwen, se kontakte nou. W ap kontakte nou, epi ou ka genyen. Se sa k fè tou, si moun nan deja gen teknik ekriti jounalistik, se byen. Yon moun ki panse ke l ka ekri, li manke kèk teknik, li manke kèk bagay, paske lè w ap ekri, lè w se yon jounalis w ap ekri, jounalis pa konn nan bere moun. Se antre nan fè a. Sa vle di la, Fano, pandan m vin la, se pa paske m se mwen menm Fano pral di non. Gon bagay ki pase Fano konnen l, Fano dwe vin dwat avè m. Sa vle di. Se prensip li ye. Nan jounalis, se swa ke ou pale ou sinon ou pa pale. Ou fè silans. Se de bagay. Epi, m panse ke se nan kontèks sa n ap pran jèn nan, l ap kontakte nou, l ap monte sou paj Aken pa m nan, l ap fè kontak avè nou, epi n ap jwenn avè l, n ap pale. Epi depi yon moun pou ekri, fò w li. Depi w pa li, ou p ap bay rezilta nan ekriti. E se pa sèlman nan ekriti la, nou bezwen prezantatris, nou bezwen fè de, paske nou, Aken pa m nan, jan ke m di w la, ou konnen jan ke m di w n ap travay se yon studio, nou vle mete, yon moun ka gen yon show, yon moun ka gen yon konsèp, se kòmsi yon moun ka di bon li gen tèl show ke l vle fè, li pa ka choute l, li pa ka fè anyen, Aken pa m pwodui l avè w, nou p ap gen pwoblèm pou l pase sou platfòm ou, pou l pase sou platfòm nou tou. Sa vle di, nou vle fè yon espas pou nou mete plis jèn nan anbyans yo. An gwo, Aken pa m vle gen resous imèn yo disponib, ni materyèl yo tou. Ya, nou vle gen resous imèn yo nan tout entegralite. E anvan m ale tou, m pa ka pa di n sa mesye, but m panse, bon, m panse ke Fano genlè pa t okouran de sa, paske mwen l pa poze m kesyon sou sa, m te gentan panse a sa. E malgre lè a deja fè n defo, e mwen, m kapab di mwen kreye, m p ap di ide a se mwen menm, men m kreye yon lòt pitit, e m te di nou ke m te travay nan DK. E jiska jounen jodi an tou, m ap anbeli yon rèv ke yon moun genyen, m ap ede li fè l bèl. M kapab di se yon nouvo radyo e ki genyen nan kominote an la. M panse ke tout semèn sa a nou lanse de yon tès. M kapab di tout moun kapab branche pote kritik yo, ki se Laklas FM. M panse ke ki ta sipoze fè grand ouvèti lan e nan semèn k ap gen pou l vin la yo. M panse ke e an tèm de si yon moun tande l ap sonnen byen, wè l ap pase byen, M kapab di sa se touch pa m. Kibò Laklas FM sa? Depi w di Klas FM, m wè Masen an? Non, Laklas FM. Laklas FM, e li Vieux Boudaken, nan rantre ri Sen Michel la, sou lè w ap sòti Masen rantre ki genyen an. E m kapab di se yon bèl, m kwè m te ka di sa, pase bèl, depi n di Fatbi, se yon bagay ki pase bèl. But se yon bagay de klas, nou tande radyo a se laklas, se bagay klas. Sa vle di m panse ke nan jou k ap vin la yo, e grand ouvèti la ap fèt. E tou n ap konnen tou, but mwen m ka di sa, mwen m ap di l jan l ye a, si kondisyon reyini, Fatbi ka fè emisyon. Si kondisyon pa reyini tou, paske mwen menm se yon sèvis ke m ap bay, yo te fè apwòch la m bay sèvis la. Sa vle di m pa, m poko deklare si m ap la, si m p ap la. Ok, se trè enpòtan. Ok, m panse nou fini la. Lè a ap fè defo, m panse si w gen yon dènye mo kisa l t ap ye? Bon, dènye mo ke m ap di moun yo, m ap remèsye nou espesyalman mesye, e paske nou ban m opòtinite pou m ekspoze e pou m pale de kèk bagay ke m genyen, de kèk pwojè. E sa ke m ap di moun yo, moun k ap tande yo, se aprann chak jou, e se valè ki bay valè, si w pa bay tèt ou valè, ou p ap janm ka bay yon moun w ap gade k ap fè yon bagay byen valè, se bay, sipòte tout sa k dwe sipòte. Epi randevou m ap di moun yo 18 me, 18 me vin, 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 vin enjoy, e pwogram nan rele Randevou Zanmi, bò lanmè, sou sab la. Sou sab la se slogan pwogram nan, e 18 me, Papi Mix avèk plizyè lòt DJ nan Gigi Beach, Los Angeles. Èske sou sab sa Fatbi ou prè pou lòbèy? Paske 18 me a ka gen lòbèy. Bon, lè n pale de lòbèy, se an tèm de enjoy, fò n di moun yo sa, trè sekirize, trè bagay byen swa. M panse ke moun yo k ap vini an, n ap mete disponiblite pou tout bagay. Pou moun yo enjoy yo, jan ke yo dwe enjoy yo san pwoblèm. Ok Fatbi, nou remèsye w zanmi m paske w te chwazi pran envitasyon nou, ou te prezan nan estidyo avèk nou. Mwen menm, m ap di tout moun ki t ap tande emisyon an nan lè sa, paske depi 2 zè pou 4 è s on sakrifis. M ap di nou mèsi. E an menm tan tou, mwen gen yon lekòl pwofesyonèl ke mwen apèn ouvri, ki se CPMF, ki sitiye kò l nan Maseyan. E nou pote sèvis oto-ekòl la pou moun nan komin Aken. E ou menm ki vle konn kondwi byen, ou ka pase nan lokal legliz DJ Salèm Maseyan epi ou fè enskripsyon yo. Epi n ap tann ou pou aprann kondwi paske Ayiti aktyèlman chofè se yon metye. Yeah. Mèsi anpil, Fatby, e lefèt ke ou te reponn a envitasyon nou. Mikwo nou ap toujou rete louvri pou ou, e kèlkeswa lè ou ta bezwen l. Mèsi anpil, Fanò, e mèsi anpil, Bòzò. E kanta pou mwen menm, se Sir Sègo. Mwen ale, pwochen randevou n ap gen avèk mwen, se va vandredi nan Pawòl Nanm ansanm avèk Don Dimelo Sipèsta. Bonswa tout moun. Gad jan w pa ka delivre, ou mande zèl pou vole. N ap sèmante 77 fwa 7 fwa, ou wè lakou lakay, men w pa konn anba lakay. Ayayay, ou pa pwason, pou kou t al antre nan nas, ou pa menm gen bon kè, poukisa w al jwe pokè? Ayayay, n ap sèmante 77 fwa 7 fwa, ou wè lakou lakay. Voulez-vous visiter, étudier, travailler ou tout simplement vivre de façon permanente au Canada ? Ne vous faites plus arnaquer par les consultants fantômes sans scrupules. Confiez désormais vos projets d'immigration aux experts du cabinet d'immigration Résider au Canada. Ils sont tous chevronnés, réglementés et reconnus par les autorités canadiennes et provinciales. Appelez-nous dès aujourd'hui pour une consultation en bonne et due forme au 514 418 9898 si vous êtes au Canada, 305 848 3105 si vous êtes aux États-Unis, 3309 8009 13 30 si vous êtes en France ou dans les départements d'outre-mer français et 509 37 08 33 34 si vous êtes en Haïti. Avec le cabinet d'immigration Résider au Canada, vous allez faire du Canada votre terre d'accueil, terre d'accueil, terre d'accueil, terre d'accueil. Après plus de 10 ans dans le milieu, Excel Plus, Institut de journalisme et de communication, poursuit sa mission de former des cadres dans le domaine du journalisme pour le pays et le reste du monde. Vous qui aimeriez devenir un professionnel de la presse parlée, écrite, télévisée et en ligne, profitez cette propice occasion de vous inscrire à Excel Plus. Venez étudier les techniques d'animation, présentation, chronique sportive, rédaction, enquête, interview, reportage, opération, entre autres. Ici, l'apprentissage est facile et l'institut est doté de plusieurs studios pour des séances de travaux pratiques. Excel Plus est situé à Vieux-Boucau-D'Aquin, local du collège Armée du Salut et à Fond-des-Nègres au collège Cosmopolite. Pour info, tapez les 37 65 57 93 et 33 69 33 21. Excel Plus opte pour une presse libre, professionnelle et équitable. Nouvelle session samedi 16 janvier 2021. Bèl Vokal Kominikasyon parèt ak yon nouvo pwodui sou mache an ki se Kasostar. Kasostar se yon varyete pwodui elektwonik ak elektrik, telefòn, batri telefòn, bakòp, radyo, kit enèji solè. Yo bon, yo bèl. W a gen kalite pa w, men pa pase Kasostar. W ap jwenn radyo box, yo bèl, yo jwe fò e batri yo dire. Gen modèl KMC S1, KMC DS1, KMC DS2, KMC DS5, CS 01, CS 02, CS 03, CS Box 08, KMC Box 08, KMC Box 08 plus. Nou gen lanp rechajab, yon kit sistèm ekleraj enèji solè k ap kenbe chaj de 12 a 23 zèdtan.